Salvador, tout moun, jodi a se yon gran plezi pou nou yon fwa ankò vin kale pwa anba Tonèl Tabou. E Tabou Network, se rezo sa ki pote emisyon espesyal sa pou ou ki rele Kale Pwa anba Tonèl Tabou. Alò, fòk nou pale de senbolis ki anba Kale Pwa a, e ki se yon bagay, kòman m di mo a, favori de Sovè, pa vre Sovè? Se, m ta di, yon bagay ki egziste nan milye peyizan yo, ki kale pwa vle di pale, tripotay, nan sans. Yon ti kras tripotay, men se pa vrèman tripotay, men se yon espas kote lè moun yo ap kale pwa, se kote tout pawòl pale. Se la ke w aprann tout sa k ap pase nan zòn nan, tout pawòl ki genyen y ap pale antre moun, tout ti zen gaye. Men se pa tripotay nan stil, m pa konnen, m ta di. Men tou, youn nan bagay ke m vle ajoute, petèt depi nou tande pale Sovè, nou wè se pa yon moun ki konn kale pwa anpil. Men mwen menm, mwen konn aktyèlman kale pwa. Lè m di kale pwa, m vle pale de pwa kongo, hein, pwa nèg, chita ansanm kale. Men se la w aprann tout nouvèl tou, nouvèl fanmi an, nouvèl vwazin nan. Se kiyès moun ki, ki moun ki fè yon nouvo pitit, kiyès moun ki pral pati, kiyès ki pa pral, ki moun ki bay kout pitit, kiyès ki pral marye, kiyès ki fenk pran diplòm tou. Epi tou, se la w aprann yon pakèt koze politik, e se la tout koze pale, se la ou chita. Epi nou salye w ankò, hein, Sovè. Nou salye tout moun. Epi, jodi a nou gen yon gwo potorik gason ansanm avèk nou. Pa dè mwend. E se doktè Mérites Abelard. E doktè Abelard, li gen yon doktora an edikasyon. Mwen renmen bay tout se, tout onè, li twò difisil pou moun etidye epi pou ap kache tit yo. E doktè Abelard se youn nan pwotagonis nou, si m ka di l konsa, ki pa janm dakò avèk anyen nou di nan emisyon an. E jodi a, li te tyen aske li vini, li fè valwa pwendvi li live pou ke lòt moun yo ka tande yon lòt son de cloche, piske li estime ke sa n ap di yo, yo pa bon ditou. E se poutèt sa, jodi a, nou pral pale de dyaspora ki al etidye lòt bò e ki vle pou yo retounen vin pote patisipasyon pa yo nan konstriksyon peyi a. Se sa. Sa va louwe, doktè Abelard? Bonjou, bonjou tout moun ki ap swiv, bonjou Guerline, ou konnen m toujou renmen tande w, byen ke sa rive souvan nou pa dakò, men m renmen tande w. Donk, m kontan rankontre zanmi m Sauveur. Donk, bon, m espere ke nan kale pwa, n a pral koze, n a pral pale anpil koze. Se sa. Jodi a, nou di nou pral pale de mesye dam ayisyen yo ki vini isit, ki vini etidye avèk yon viza etidyan. Men genyen tou ki vini isit pandan yo la, yo tou etidye. Epi genyen nan yo ki vini isit, yo etidye, yo marye, yo fè pitit, yo natiralize. Men yo etidye. Kidonk, yo gen doktora, yo gen plizyè mastè, anpil doktora, yo gen lisans, e ke moun sa yo ta swete tounen nan peyi Dayiti pou pote sèvis yo bay peyi a. Men se ki jan, nan ki nivo, nan ki nivo e a ki pri tou. Epi, jan m renmen di l la, se ki dyaspora pou ki peyi? E tankou nan ti pale ke nou t ap fè ansanm avèk doktè Abelard, mwen di l konsa ke yon moun, pa egzanp, doktè Abelard gen yon doktora nan edikasyon. Li se yon pwofesè nan sistèm edikatif lan isi Ozetazini, e li epwouve sistèm nan dan le sans ke li gen etid ke li fè, ke li pibliye, ke yo ap mete an egzèg, ke yo ap mete an aksyon, e ke ministè edikasyon pa bò isit nan Massachusetts ap travay ansanm avèk li pou amelyore sistèm nan. Kidonk, doktè Abelard se yon espesyalis ki konnen sistèm edikatif Etazini an, pa menm Etazini, nan Massachusetts lan trè byen. Men èske sa kalifye doktè Abelard pou li desann Ayiti demen maten pou li minis edikasyon nasyonal? An nou pa twò bouskile doktè a, ann kite doktè a di nou de twa mo sou sa l ap fè. Absoliman. Gen yon bagay m ta renmen nou evite, paske nan entwodiksyon an, nou pran egzanp edikasyon, nou pran egzanp mwen menm ki ap travay Ozetazini, ki etidye Ozetazini. Men m pa vle pran bagay la o nivo pèsonèl. Paske si n ap pran bagay la o nivo pèsonèl, a se moman la, nou pral fè yon seri de temwanyaj, nou pral pale de tèt nou, epi a se moman la, nou p ap fè okenn analiz, nou p ap pale de bagay la nan dimansyon ke nou ta dwe abòde l. Toutafè, toutafè dakò. Vwala. Se kòman ou menm ou konprann moun ki vini Etazini pou etidye, nan premye dimansyon, sa vle di moun ki sòti Ayiti avèk viza etidyan oubyen bous, m pa konnen, oubyen ki vini la, ki vini etidye, kòman ou panse moun sa yo kapab pote apò yo nan rekonstriksyon peyi a? Sa se premye nivo a. E dezyèm nivo a, se. Ok, nan, si w di rekonstriksyon peyi, sa vle di ou fè referans a Ayiti. Avèk Ayiti, wi, n ap pale de Ayiti. Paske lide a, se ke emisyon an se ki dyaspora pou ki Ayiti. Nou gen yon gwoup moun ki isi a la, nou di ki sèvo. Anpil fwa yo toujou ap di sèvo yo pati ale. But gen moun ki vini la tou, ki vini etidye e ki vle tounen. San konte gen moun ki ap viv la, ki gen lavi yo la, ki natiralize kounye a, e moun sa yo tou, yo vle fòk yo ale nan peyi a, e pou y ale, pou y ale non sèlman bay patisipasyon, men al okipe de pòs nan peyi a, nan nivo piblik. Nan kad yo rele entegrasyon yo menm. Donk, ou menm, kòman ou konprann dyaspora a ki vle, ki etidye e ki panse ke yo ekspè, ke yo genyen pou yo pote pou Ayiti? Ki panse ke yo ekspè, men ki pa ekspè. Non, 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 non. Lè m di ki panse a. Alò, ok, kite m presize. Paske mwen de ba kole yon kote. Non, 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 tande, lè m di ki panse yo ekspè la. Pa egzanp, gen yon atitid. Talè, mesye, nou mèt kontinye deba, m ap vini. Nan anpil moun ki etidye isi, ki panse ke yo mye plase pou di kisa k dwe fèt Ayiti. Se nan sans sa ke m di yo panse yo ekspè. Se nan sans sa. Bon, alò, m pa vle ke w al konprann bagay la nan sans ke on nèg, paske lè nou pati de yon, de jan w kòmanse kesyon an la, pa egzanp, de moun ki panse ke yo ekspè, lè sa nou gentan pati, nou gentan mal pati. Nou mal pati nan sans ke nou pa pale de Ayisyen ki etidye aletranje e ki ap planifye oubyen ki vle tounen lakay yo. M ta plis vle gen enpresyon ou vle abòde bagay la nan sans ke yon Ayisyen ki panse l gen ekspètiz paske l ap viv aletranje, men ki pa gen ekspètiz vre. Donk la fòk sa klè. Èske n ap pale de Ayisyen ki ap viv aletranje? N ap pale de Ayisyen k ap viv aletranje e ki vle retounen al Ayiti. Ale Ayiti. Bon, mwen menm m kwè ke yon Ayisyen ki ap viv aletranje, ki retounen al viv an Ayiti, pa ta dwe gen baliz, pa ta dwe genyen yon ansanm de kondisyon pou l tounen. Ayiti se peyi l, si l vle tounen Ayiti, donk li dwe ka tounen Ayiti alèz. E konstitisyon an garanti li, li di tout Ayisyen kapab retounen nenpòt ki lè yo vle. Egzakteman. Donk, men pwoblèm nan poze pa rapò avèk de Ayisyen ki genyen de nasyonalite etranje, men ki vle tounen pou y al okipe de pòs politik nan peyi. Dayè, paske entegrasyon y ap pale a, se de entegrasyon de moun ki jodi a genyen de nasyonalite etranje. Epi ki panse ke li enpòtan pou y ale Ayiti. Ki gen de nasyonalite etranjè, alò m ap ajoute yon bagay, de fason aditiv. Sa vle di yo toujou gen nasyonalite ayisyèn yo, epi yo gen yon nasyonalite etranjè. Sa vle di yo gen doub nasyonalite, se sa w vle di. Bon, bagay sa m pa twò fè diferans nan li, paske m pa konnen doub nasyonalite, doub nasyonalite. M pa fin twò konprann kesyon doub nasyonalite a, paske m konnen m ka pran ka nan Amerika, si yon moun w ap viv Etazini, ou pa genyen doub nasyonalite lè w natiralize. Sa k fè sa? Konstitisyon an admèt ke w gen doub nasyonalite. Ki konstitisyon? Konstitisyon ayisyèn nan. La konstitisyon amande. Si w ap fè referans a konstitisyon 87 la, men konstitisyon sa amande an 2011, 2012, je crois. Donk la konstitisyon amande admèt doub nasyonalite. Ann travay sou kesyon doub nasyonalite a, n ap gentan tounen sou moun ki bezwen tounen yo. Konstitisyon mal amande a. Poukisa w estime ke l mal amande? Paske li pa t respekte, like, tout prensip konstitisyon 87 la te trase pou l te amande. Non, men si l ap amande, li pa bezwen. Si l ap amande, li pa bezwen swiv tout prensip konstitisyon 87 la. Konstitisyon 87 la di kijan pou yo amande. Kisa l di? Li te eksplike l trè klèman, li di fòk gen yon premye chanm ki antame li, yon dezyèm chanm ap fini li, epi prezidan ki bagay li a, pa dwe benefisye. Se pa sa k te fèt. Se pa sa k te fèt. Konstitisyon an, apre tout sa k fin fèt, lè nèg yo gade, yo wè e, kòman yo rele sa? Lè yo wè ke yo p ap gentan fini, yo fè yon magouy, yo di yo amande konstitisyon an, yo pote l bay Preval. Preval pibliye yon vèsyon ke nèg yo te korije. Sa vle di vèsyon Preval te pibliye a, se pa li menm ke nèg yo te korije a. E apre sa, kounye a Preval gentan ale, konstitisyon an pa bagay, kounye a se Martelly ki fè 87 la. Donk, yo pa t di, li pa t trase pou l te fèt konsa. Sa ke m konnen. Bon, m pa rantre nan deba sa, n ap kite deba sa. Vwala, vwala. Nou ka tounen sou li nan yon lòt emisyon. Men konstitisyon mal amande 87 la di. Konstitisyon mal amande. Wi, se konsa m rele li. Konstitisyon 87 mal amande a, pa pale de nasyonalite. Bon bagay m pa vle nou fè. M pa vle si nou ap abòde konstitisyon amande, paske nou pa dakò avè l pou n di se konstitisyon mal amande. N ap pale de konstitisyon. Bon, natirèlman, m gen enpresyon n ap fè plon gaye la, paske nou Non, non pa sèlman fè plon gaye. M ap eksplike w poukisa m di l mal amande. Li tèlman mal amande, yo pa menm aplike l ann Ayiti. Bon, nou toujou gen pwoblèm konstitisyon oubyen lwa ki pa aplike ann Ayiti. Sof ke lè li nan avantaj yon moun ki genyen yon sèten pouvwa epi li rale atik ki bon pou li yo, li aplike yo. Donk ann Ayiti genyen tou senpleman. Sa vle di, Preval ale, Martelly ale, yo aplike konstitisyon 87. Sa se yon detay. Se pa yon detay. Se yon detay. Se pa yon detay li ye. Paske, ekoute, gon bagay m ta renmen nou di m, paske m poko alèz ditou nan konvèsasyon an. De kisa n ap pale jodi a? De konstitisyon an oubyen de Ayiti? Jodi a, non, se ou menm ki pale de konstitisyon an, ou tounen sou kesyon konstitisyon 87 amande a, ban m di l jan w di l la. Wi, m vin sou konstitisyon an paske nou t ap pale de Ayiti, de kesyon doub nasyonalite. Doub nasyonalite. Ya. Mwen menm m ap di konstitisyon sa a pa pale de doub nasyonalite. Paske m gen konstitisyon an, m gen sou telefòn mwen la. Yo sèlman pale de, yo pa pale de kesyon doub nasyonalite. Yo retire l totalman. 87 la te di, la double nationalité n'est applicable en aucun cas. Sa se konstitisyon 87 la, konstitisyon 92 la. Nan 87 amande a, yo retire l. Sa vle di se pa di yo di l pa aplike non. Yo retire atik sa. Retire atik la pa vle di, sa, se kòmsi m ta, m pa konnen, si w ta pale avèk moun ki fè lwa, yo ta di w, bagay sa, se li plis parèt kòm yon bagay yo kite w flou. Yon bagay, bon, piske yo pa di anyen sou li, nenpòt moun ka itilize l nan sans sa oubyen nan lòt sans sa. Paske se retire yo retire l. Se pa, yo pa di la double nationalité est applicable. Yo pa pale de li ditou. Konstitisyon amande a pale de doub nasyonalite. Bon, natirèl, ya, li pale de doub nasyonalite e li admèt doub nasyonalite. Mentnan, gen yon seri de detay anndan doub nasyonalite, pa egzanp, èske yon moun ka, kòman yon moun gen doub nasyonalite, èske si w gen doub nasyonalite, ki sa w ka fè, ki avantaj ke w kapab benefisye de yo nan peyi a, yo abòde kesyon sa yo. Donk, gen yon bagay nou pa alè, nou pa dakò sou li la, se ke ou di ke konstitisyon amande a pa pale de doub nasyonalite ditou. Donk, si l pa pale de doub nasyonalite ditou, donk sa se yon absans nan konstitisyon an. Kounye a, kilè nou pral di yon moun ayisyen oubyen l pa ayisyen? Oh, li klè, li klè kilè ou pa ayisyen. Lè w renonse a nasyonalite w. Aha. Lè w natiralize nan lòt peyi. Ah, e poutan se pa sa non. Ou konn kilè w renonse a nasyonalite w? Se lòske w ale devan yon tribinal an Ayiti, ou di w pa vle nasyonalite sa ankò. Donk sa vle di, si w pa fè sa, ou pa renonse a nasyonalite. Pa janm gen Ayisyen ki te gen doub nasyonalite. Menm lè konstitisyon 87 la t ap pale, se sa w vle di? Non, si konstitisyon a 87 la pa admèt doub nasyonalite, yon moun genyen yon lòt nasyonalite oubyen nasyonalite ayisyèn. Mentnan, puiske mentnan la konstitisyon ayisyèn admèt la doub nasyonalite, donk mentnan gen moun ki genyen nasyonalite ayisyèn plis yon lòt nasyonalite ke yo pran apati de Deba sa a, m panse nou ka pran yon lòt jou pou nou fè li. An nou pale de Ayisyen k al etidye ki bezwen tounen. Pa gen pwoblèm. Eben bon, mwen m reponn kesyon sa deja de fason trè konsiz. Se ke yon Ayisyen ki al etidye aletranje ki vle tounen, eben bon, m pa wè poukisa gen kondisyon pou l tounen. Ok. m pa wè gen kondisyon pou kisa pou l travay an Ayiti. C'est un Haïtien qui a été étudié quelque part, et ben bon, il a fini avec ses études, il veut retourner en Haïti, donk m pa wè poukisa dwe gen kondisyon ditou. Daprè ou menm, kisa Ayisyen sa a ki al etidye? Pa egzanp, mwen di w gen de kategori nan Ayisyen k al etidye yo. Gen yon Ayisyen ki al etidye, ki te resevwa bous, ki sòti, ki kite peyi a, ki deside retounen. Ki pa deside retounen, men ki gen yon kontra pou l tounen apre lè l fini. Anpil ladan yo pa tounen, malerezman. E donk se pa de moun sa yo n ap pale. N ap pale, nou pa pale de moun ki pa retounen oubyen ki pa tounen. N ap pale de moun k ap tounen an Ayiti. Ki vini isi, ki ap viv isi, ki gen paspò ameriken, fransè, kanadyen. Peu importe ki paspò yo gen. Paspò etranje nan men yo. Peu importe ki paspò. E moun sa yo, yo deside yo gen yon dwa pou yo tounen nan peyi a. Tout Ayisyen gen dwa. Poukisa nèg la pa gen dwa pou l tounen an Ayiti? Pou al okipe de pòs politik. Il suffit que pòs sa a rantre nan kad kalifikasyon nèg la, li rantre nan kad konpetans li, li ranpli kondisyon pou ke l okipe pòs sa a. Poukisa kounye a nou dwe kreye des balises pou l pa kapab travay nan peyi l tou senpleman paske l te aletranje? M pa konprann sa. M pa kwè lide a se yon kesyon de yo pa vle pou l tounen vin travay nan peyi l. Men gon bagay ou te di dènyè fwa, nan dènyè emisyon ou te fè avèk Gary, nan se ke nou te pale de, gen yon bagay youn nan nou te di ke m vrèman pa t renmen. Se lè nou te di ke gen Ayisyen ki soti aletranje, ale an Ayiti, al pran djòb nan men Ayisyen ki deja nan peyi a. M tèlman pa dakò avè nou sou kesyon sa a. Mwen menm, mwen konsidere kesyon sa a kòm yon Ayisyen ki ap viv isi, ki gen yon djòb, ki gen mwayen pou l viv isi, epi li deside kounye a pou l desann avèk, ale Ayiti pou l al travay. Yeah, pourquoi pas? Ale travay Ayiti a, se pa sa k pwoblèm nan. Konbyen kòb on nèg ki, m pa konnen, doktè isi, k ap travay isi kòm pwofesè, kapab an mwayèn fè pa ane? Bon, sa se yon detay, sa depann de kote moun nan ap travay, sa depann de ki tip de djòb li genyen, sa depann de eksperyans. Donk salè la varye. Non, Nèg la ka gen nenpòt salè. An mwayèn. Nenpòt salè de 0 a 100, de 0 a 1000. Talè ou te di m ka fè l espesifik. M pa pale de on moun. M pale, m di an mwayèn. Konbyen on nèg ki pwofesè d'inivèsite ap touche isi? Konbyen ou panse on nèg ki pwofesè d'inivèsite ap touche? M pa konnen. Salè la pa twò enpòtan. Non, salè a ekstrèmman enpòtan. Poukisa l enpòtan? Li enpòtan paske kounye a la, Ayiti gon salè pwofesè d'inivèsite touche. E se sa k ba l enpòtans lan. Ann pran egzanp. On pwofesè d'inivèsite isi touche, pa egzanp, 100 000 dola. Ok. Pou ane a. Ok. M di yon egzanp, m pran egzanp banal. Ok. Paske m pa gen pri a, ou pa vle bay chif la. Ok, li touche 100 000 dola ameriken pou yon ane. Li desann ann Ayiti, li deside kounye a ke li kite djòb sa a, 100 000 dola a, kote l gen madanm, pitit, mortgage, eksetera, tout bagay pou l peye nan 100 000 dola l la, pou l deside kounye a, li di bon, li vle deside desann Ayiti kounye a pou l al travay. Mwen di ok, trè byen. Nèg sa se yon nèg ki renmen Ayiti. Li vle pote sa l konnen nan peyi a. Epi lè l rive Ayiti, y ap peye l 35 000 goud pa mwa. Di m byen, ou panse se yon bagay rezonab? Sa rive. Sa rive. Pa egzanp, ou kapab abite Boston, w ap travay Boston, ou gen yon djòb kote w ap touche 100 000 dola. Epi pou yon rezon done, ou deside ale viv an Florid. Poutan lè w rive an Florid, ou jwenn yon djòb k ap peye w 50 000 dola. Men rezon ki fè ke w deplase w al viv an Florid la, pi fò ke diferans de salè sa. Ou aksepte, ou fè yon sakrifis, ou al viv an Florid, ou kòmanse viv avèk 50 000 dola w. Petèt evantyèlman, dan lavni, ou pral jwenn yon lòt djòb k ap peye w 100 000, k ap peye w 200 000. Men, paske ou gen yon rezon ki fè ke ou vle al viv an Florid, Ebyen bon, Ou di, bon, oke, sa, m ap pral jwenn yon salè ki pi piti, men poutèt rezon m genyen ki pou fè m ale an Florid la, mwen chwazi fè yon sakrifis pou m al viv an Florid. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Gon gwo pwoblèm ladan. Ki pwoblèm ki gen ladan la? Nou pa pale de Florid, n ap pale de Ayiti kounye a. Oke, non, mwen, nèg ap fè 35 000 goud. Peu importe, se yon chwa ke l fè. Non, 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 non. Se yon chwa ke l fè. Nèg la pral fè 35 000 goud. Pa konn konbyen 35 000 goud egal nan ameriken kounye a la. Bon, se de egzanp nou pran o aza. Paske nou pa vle. Se de egzanp nou pran o aza. 35 000 goud la? Non. Se de egzanp nou pran o aza. Ah, sa vle di ou pa konnen ke yon pwofesè an Ayiti, nan inivèsite, 35 000 goud la toujou ye? M te konn anseye nan inivèsite an Ayiti. Ou te konn fè plis ke 35 000 goud? Ah, m pa pale salè. Bon, mwen te kounye. E sa m di w o depa. Non, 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 men sa m vle fè w konprann la. Talè, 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 talè. Men sa m di w o depa. Tande. Yon pwofesè nan inivèsite an Ayiti touche ant 35 a 45 000 goud. Sa se pri a. Li fiks. M gon mosyon la. Gon bagay m pa vle w fè. Nou p ap santre bagay la sou yon bagay pèsonèl. M p ap pale w de mwen. Non. Paske chak fwa nou santre sou yon bagay pèsonèl, a se moman la nou tonbe nan fè temwanyaj. M ap rakonte w istwa pa m, ou ka rakonte m istwa pa w, men nou p ap analize yon bagay. E se sa m pa vle fè. Tande. Mwen te etidye fakilte syans imèn. Yon pwofesè nan Inivèsite Deta Dayiti touche ant 35 a 45 000 goud pou l fè 3 klas, paske se yon pwofesè a tan plen li ye, fò l fè 3 kou. E fò l akonpanye etidyan, mete sou li, e l gen yon kantite egzajere lè ke l dwe bay anndan inivèsite a pou 35 a 45 000 goud la. 35 a 40 000 goud sa, chak ki lè? Chak mwa oubyen chak ane? Chak mwa. Chak mwa, ok. Nan ki ane? Nan ki ane ou te etidye syans imèn? Kòman nan ki ane? Nan ki ane ou te etidye syans imèn? Oh, m etidye de 2002 a 2006. A 2006, mentnan nou an 2019. Pa di m salè a menm bagay la toujou. An 2019? Ya. Oh, si w pa t konnen ban m di w sa. Chak ane, bidjè inivèsite a desann. Li pa ogmante. Enfòmasyon ou genyen an yon ti jan depaman avèk enfòmasyon ke m genyen. Men m pa vle nou vin chita nan detay sa yo, paske se pa de sa nou t ap pale. Non, detay la ekstrèmman enpòtan. Se pa de sa nou t ap pale. Paske m pa pral vin di w men salè pwofesè an Ayiti, men salè pwofesè isi. Men ou te vle montre m ke yon nèg ki ap travay isi pa ta dwe. E pa pa ta dwe. Yon nèg k ap travay isi, p ap kite isi pou l al travay pou modèl lajan sa a. Sa vle di, si l deside al ann Ayiti, motivasyon l se pa sa. Sa se yon opinyon. Motivasyon l se pa sa. Li gen yon lòt motivasyon ki pi fò, ki fè ke petèt li aksepte sa a pou l di, petèt. Non! Li pa ka aksepte sa. Sa vle di se lòt bagay l al regle. Li pa vin pwofesè ann Ayiti. Pou lòt bagay. Paske lòt bagay la regle a petèt pi fò ke sa. Li gon, ou di byen, li gon motivasyon. Donk, ki pwoblèm ou gen ak yon nèg ki gen yon motivasyon kèlkonk pou l al ann Ayiti? Mwen gen pwoblèm avèk yon sèl kategori moun ki gen motivasyon sa. Se nèg ki gen paspò etranje nan men l. Ou pa konnen ki motivasyon l gen. Non, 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 non. Ou di men salè li aksepte. Mwen gen pwoblèm avèk nèg ki gen paspò etranje l nan men l. Nèg la ka gen nenpòt paspò. Non, li pa ka gen nenpòt paspò. Li ka gen nenpòt paspò. Li pa kapab. Poukisa li pa kapab? Li pa ka gen nenpòt paspò. Kòman sa? Lè nèg la gen nenpòt paspò etranje nan men l, sèke nèg la fè yon chwa. Li fè yon chwa pou l koupe fache Ayiti, pou l pa janm al kote sa ankò. Se pa sa, se pa sa n ap pale. Oubyen l fè yon chwa, l retire dwa l pou l travay ann Ayiti. Se sa w vle di. Se pa sa n ap pale. Ok, se kisa n ap pale? Li fè chwa pou gon seri de pòs nan peyi a ke l pa ka okipe yo ankò paske l gen yon paspò etranje nan men l. Nou pa t ap pale de pòs presi, non. Nou t ap pale de Ayisyen. Moun ki desann ann Ayiti yo, k ap pale, ki di yo vle entegrasyon sa a ke nou menm n ap pale nan emisyon Kale pou anba tonèl tabou a. Se de nèg ki bezwen al Ayiti pou y al prezidan, premye minis, direktè jeneral, senatè, depite. Se sa n ap pale. Pa gen ankenn pwoblèm jodi a. Mwen, gon paspò ameriken nan men m, mwen jwenn yon djòb ann Ayiti pou m al fè l. Lide a pa sa. Lè konsa, m gen de kesyon m pral poze tèt mwen. Èske djòb sa a, l ap pèmèt ke mwen fè tout sa mwen genyen pou mwen fè yo e kontinye viv e kontinye egziste antanke moun? M ap tande w, ou mèt kontinye wi. Donk, si m gade, m di bon, djòb sa a li pa pèmèt ke mwen kontinye egziste antanke moun, li pa ede m kontinye fè tout sa mwen te gen pou mwen fè, madanm, pitit, eksetera, tout bagay ke mwen te gen pou mwen fè la, si l pa ede m peye l, si mwen deside ale Ayiti pou m al fè djòb sa, kounye a la, menm lòt moun oblije kòmanse poze m kesyon, sa m vin fè? Moun pa sipoze poze w kesyon ki sa w vin fè, ou se yon Ayisyen. Non, lè paspò etranje a nan men m m pa Ayisyen. Ou Ayisyen, bon konstitisyon an di ou ka gen doub nasyonalite, ou menm ou deside ou pa Ayisyen. Sa w ap di m la? Pa pa pase moun nan betiz mesye. Sa w ap di m la? Kòman konstitisyon an deside ke m gen doub nasyonalite? Ou gen konstitisyon ki admèt ke w gen doub nasyonalite. Non, nou pa gen konstitisyon ki admèt doub nasyonalite. Wi, ou menm ou di ke depi w gen yon lòt paspò fòk ou pa Ayisyen ankò. Ou menm ou deside fè de nèg la, lè ou gen yon paspò ameriken nan men w. Pran pa egzanp sa ke li moun konnen. Ou pa Ayisyen ankò. Ou se yon Ameriken. E kèlkeswa sa ke w ap fè, se yon Ameriken ki fè l. E imedyatman gen yon bagay ki pase, pa egzanp, m ka pran egzanp 12 janvye, Ayiti kraze, epi moun pa gen kote pou yo rete, moun ap kriye, moun ap rele, epi Ameriken debake avèk avyon militè li, li ranmase tout moun ki gen paspò ameriken nan men yo, epi l kite peyi a lage. Sa pa anyen. E ou panse ke Ameriken fè yon move bagay paske yo vin yo pran moun ki gen paspò ameriken nan men yo? Oh non, yo pa fè anyen mal. E men kisa k move nan sa? Sa k move nan sa a, pa gen anyen de move ladan l. Yo vin pran moun yo. Ou pa ka di w se Ayisyen epi Ameriken vin pran w, sa sa vle di? Ki jan yon Ayisyen vin pran w nan? M pral montre m kote, m pral montre m kote m pa dakò avè w. Ou pa oblije dakò. M pral montre w kote m pa dakò avè w. M dakò, e paske nou pa oblije dakò ki fè n ap diskite. Jan w ap prezante bagay yo ban mwen la, ou ta vle di m ke yon moun ki ayisyen, ki ap viv aletranje, ki etidye aletranje, oubyen ki... Oubyen di yon moun ki ayisyen. Ya. Ok. Se kòmsi dwe gen de kondisyon k poze pou l tounen al viv ann Ayiti. Èske se sa w vle di m? Tande sa w di, yon moun ki ayisyen. Ya. Yon moun ki ayisyen kapab deside tounen, ale fè sa l vle nan peyi a, okipe nenpòt pòs ki egziste nan peyi a. M ap pale moun ki pa gen dwa sa yo, se moun ki chanje nasyonalite yo. E se la a nou ye. Moun ki chanje nasyonalite l la ka al dèyè djòb tou wi. Men l ap al dèyè djòb ki nan nivo ke y ap peye l 35 mil goud a 45 mil goud. Non monchè, non monchè, non monchè. Ou pa ka deside konbyen kòb y ap peye l. An sa vle di lè l rive yo pral peye pwofesè ayisyen an 35 mil goud epi li menm y ap peye l 200 mil goud. Non monchè, non fò n pa fèmen bagay la. Pwofesè, ou vle di m tout moun ka viv aletranje? Non, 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 non. Mwen ba w egzanp. Oh, an ba w lòt egzanp. On medsen. On medsen ap touche apeprè 100, 125 dola pa è isi. Talè ou di yon bagay ki trè enpòtan. Non, se la nou ye. Tann, tann, m pran egzanp on medsen. M ap pran de ka. Non, fò m pran de ka pou konprann reyalite. M gon mosyon la, m gon mosyon la, m gon mosyon la. W ap pral yon bon egzanp ban mwen, men gen yon bagay ki fondamantal ke w di talè a. Ou di konsa ke si nèg la aksepte yon salè an Ayiti ki enferyè a salè ke l ap fè isi a. Non, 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 sa se pa enferyè. Ki pi piti, ya, ya, se sa, ki pi piti ke sa l ap fè isi a. Talè, talè, talè. Paske ou te pran 100 mil, ou mete l avèk 35 mil goud. Youn pi gwo, youn pi piti. Li enferyè. Men ou di si l aksepte salè sa, sèke l gen yon lòt motivasyon. M dakò avè w. Li ka gen nenpòt motivasyon ki fè l ap viv an Ayiti. Mentnan, ki pwoblèm ou genyen avè l paske l chwazi yon salè ki piti pou l al viv yon lòt kote? Pa gen okenn pwoblèm. E m pral di yon dènyè bagay ke nou te di la dènyè fwa, ke m estime ki trè grav. Tann mwen, tann mwen. Kite m fini, silvouplè. Yon bagay nou te di la dènyè fwa ke m estime ki grav. Se lè nou di Ayisyen an soti isi oubyen o Kanada kote l te ye a, kote ki plen djòb, l al Ayiti, l al pran djòb Ayisyen yo. E pa, epi se pa, se pa, sa terib. Sa terib, paske sa nou fè la, sa nou fè la, ban m di w. Non, non, non. Sa nou fè la, èske nou pa t di sa la dènyè fwa? Talè, talè, talè. Nou di, yon Ayisyen ki isi, Non, ok, ok, ki ka jwenn djòb. M te tande sa w te di. Non, ki ka jwenn djòb. Èske sa m di la nou pa t di sa? Tande, tande, m ap remete l an kontèks pou ou. Paske si w pran l ou retire l de kontèks la, li gen yon lòt sans. Alezi, m ap tande w. Yon Ayisyen ki la, paske moun Gelin te pran egzanp la, se te yon moun ki fèt isi, ki etidye isi, ki ap travay isi, epi ki pa satisfè de travay li, epi li kounye a li di. Ki sa k di w se satisfè l pa satisfè de travay li? Kisa k di w se pa yon lòt motivasyon ki fè ke l anvi al Ayiti? Paske sa n ap pale. Bon, gon lòt bagay, se sa m di w, fò pa retire l de kontèks la. Gon lòt bagay ki plis enteresan ke konstitisyon an fè. Konstitisyon an di w ke si moun nan fèt de paran ayisyen sou yon tè etranjè, li toujou ayisyen. Oh non, m gen konstitisyon an la talè. Ah monchè. Ban m ale l, m gen la. Li toujou ayisyen. Si l fèt de paran ayisyen sou yon tè etranjè, li toujou ayisyen. Donk si moun nan reklame ayisyènte l. Non, se pa sa. Konstitisyon an pa di sa. E ke l vle al an Ayiti. Ah, konstitisyon an pa di sa. Ah, men j'ai lu. Non. J'ai lu. M gen konstitisyon an la. Ou gen konstitisyon an la? Wi, wi, men m li konstitisyon an tou. Konstitisyon an di w ke si moun nan fèt, si moun nan de paran, e menm konstitisyon ki pa t admèt doub nasyonalite a, wi. Li di w ke si moun nan fèt de paran ayisyen, sou yon tè etranjè, li ayisyen. Li pa janm di sa tou. Ah, ok. Ok. Li pa janm di si w fèt sou yon tè etranjè, de paran ayisyen. Non, li pa janm di sa. Li di, on moun ayisyen. On gwo bagay ou di la, wi. Wi. Ou di m li pa janm di sa. Non, li pa janm di sa, non. Li pa janm di sa, non. Sa w di a enteresan. Ou di li pa janm di sa. M gen konstitisyon 87 la la e m gen amande a tou. Ok, kounye a sa nou pral fè la? Nou pral pase rès tan ap. Non, fò nou klarifye sa. Ap feyte konstitisyon an, jwenn paj kote yo di sa. Pa okipe w, pa okipe w. M gen li la. Kisa w vle? Amande a w vle anba ou anvan oubyen nenpòt sa w jwenn avan? M pa konnen, m pa konnen, donk m pa prepare nan ki atik sa ye, etsetera, etsetera, men li nan konstitisyon an. Non. E sesi, m ap pale de konstitisyon 87 la ki pa t ko menm amande, ki te admèt ke yon moun ki fèt aletranje, e se sa ke m te twouve ki ase enteresan ladan l, poukisa yon nèg ki ayisyen, paske li natiralize, konstitisyon ayisyèn nan deside ke l pa ayisyen ankò, poutan pitit li t ap vin ayisyen. Ou wè sa pa t ap gen okenn sans. Ya. Sa pa t ap gen sans. Son non sans. Ah, ok. Poutan, se dan la konstitisyon. Non. Non. Se pa dan la konstitisyon. Ok. Nasyonalite, de la nationalité haïtienne. Article 11. Bon, mwen menm m pa konn nan ki atik li ye. Fò se chèche pou m ta chèche l pou ou. Donk, kòm ou menm ou konn kote l ye, w ap chèche l pou mwen. Possède la nationalité haïtienne d'origine. D'origine. Yeah. Tout individu né d'un père haïtien ou d'une mère haïtienne qui eux-mêmes sont nés haïtiens et n'a jamais renoncé à leur nationalité au moment de la naissance. Ok. Sa se konstitisyon 87 la. Ok. Donk mentnan, ann tounen nan moun qui n'a jamais renoncé à sa nationalité, qui n'ont jamais renoncé à leur nationalité au moment de la naissance de l'enfant. Mentnan, egzanp nou te pran, si nou te pran yon egzanp espesifik, yon egzanp, èske moun sa a se yon moun paran l, lè l te fèt la, paran l te gen nasyonalite kanadyèn? Se sa? Donk moun sa pa gen dwa pou l vin ayisyèn? Oubyen li pa ka ayisyèn ditou? Wi, ou ka vin ayisyen si w vle. W ap remèt nasyonalite etranjè a. Non, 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 se pa sa. Se sa l di. Se pa sa. Ou di m konsa ke yon moun ke paran l pa janm renonse a nasyonalite ayisyèn yo au moment de la naissance de l'enfant. Ya. Mentnan, egzanp byen espesifik sa ke w sot ban mwen an. Èske moun sa, ou konnen trè byen ke paran l pa t janm renonse a nasyonalite yo, oubyen ke yo te renonse a nasyonalite yo? Tande, tande, tande. La, gen de aspè pou teni kont. Premye aspè a, se ke ou konnen trè byen, tout moun ki fèt Etazini ameriken. M panse w konn sa. M ap tande w, kontinye pale. Non, fòk ou dakò avèk mwen. Kontinye pale. Ou dakò. Paske tout moun ki fèt Etazini ameriken. Paske ameriken gen sa yo rele, tande, ameriken gen sa yo rele dwa de sòl. Si ou fèt la, se ameriken w ye. Rele l jan w vle. Fè sa w vle avè l, kèlkeswa moun ki fèt sou tèritwa sa a la, l se ameriken. Kote w vle ale? M ap tande w. Kontinye, m ap tande. Ok. Konstitisyon an di, Konstitisyon an di, moun sa a ki ayisyen an, fòk manman l oubyen papa l te ayisyen. Sa se yon premye nivo nan bagay la. Non, kounye a w ap ban mwen kondisyon ki fè l ka ayisyen. Men w te di m ke l pa ka ayisyen menm si l fèt an tè etranjè. Se sa w te di m talè a. Kounye a w pral ban mwen kondisyon, fòk paran an. Men se sa m di w la wi, si l fèt Etazini, li pa ka Ayisyen. E sa w ap di m kounye a? Si l fèt Etazini, li pa ka Ayisyen. Alò, sa konstitisyon ayisyèn nan di, de paran ayisyen. Li di, fòk moun sa. Fèt Ayiti? Non, li pa di ki kote. Fòk li gen paran ayisyen. Li di fòk manman l oubyen papa l se ayisyen. E fòk youn nan moun sa yo ki fè pitit la, pa t gen yon nasyonalite etranje pandan timoun nan t ap fèt. Nan moman, ok. Ok. E si nan lè timoun nan te fèt la, moun nan pa t gen nasyonalite etranje? Non, sa ke li se yon Ayisyen. Non. Non, men sa vle di l ale pi lwen. Mwen di w, si l fèt Etazini, se ameriken li ye. Ameriken, paske dwa de sòl pou ameriken. Dwa de sòl. Paske ou pa ka sèlman pran kesyon nasyonalite a, sèlman pa rapò a lwa. Dwa de san tou. Non. A, monchè. Non. Paske lè timoun nan fèt la, li pa fèt sou rejim konstitisyon ayisyen, li fèt sou rejim konstitisyon amerikèn. Non. Se sa k fè l ameriken an. Konstitisyon ayisyèn nan di w ke. Non, nou pa nan konstitisyon. Etazini pa nan konstitisyon ayisyèn. Li nan konstitisyon ameriken. De ki moun n ap pale? N ap pale de Ayisyen. N ap pale de moun ki fèt sou tèritwa lakay li a. Nou pa pale de Ayisyen la. N ap pale de timoun nan. Yo pa pale de ou non ki fè pitit la. Y ap pale w de timoun nan. Wi. E lè timoun sa pou pati al Ayiti avè l. Tande wi, lalwa reklame lè w rive nan èpòt la, se. Talè, talè. Mwen di w ke yon moun kapab fèt sou yon sòl etranje, epi li ayisyen. Ou di m non, sa pa janm fèt. Ou di m pa gen okenn kote nan konstitisyon an ki di pou yon moun fèt sou yon sòl etranje pou l ayisyen. Non, li kapab ayisyen si li fèt de manman e de papa. Kite m kontinye, silvouplè. Pa paske ti. Ok, ok, Mentnan, ou rale yon atik ban mwen ki di m ke moun nan ka ayisyen. Talè, kite m fini. Baz nasyonalite. Kite m fini. Ou pale pi fò. Mwen, m pa gen gwo volim. Kite m kontinye. Ok. Kounye a, ou rale yon atik ban mwen ki di m ke moun nan kapab ayisyen si. Sa vle di gen kondisyon ke l kapab ayisyen kanmenm. Men ou te di m jamè sa pa kapab fèt ditou. Kòman? Sa w vle di la? Ou di m ke moun nan pa ka fèt sou sòl etranje pou l ayisyen. Non, men la pa gen sòl etranje la ditou. Se yon sèl atik ou sot kòmanse li la, ou poko fini li. Men se sa, lalwa di, nasyonalite a, se atik 11 la ki detèmine l. Talè, talè. Mwen di w ke moun nan ka fèt sou sòl etranje epi li ayisyen, paske konstitisyon ayisyèn nan pèmèt li ayisyen. Ou di m non, sa pa egziste, sa pa ka fèt. Kòman sa? Poutan w rale yon atik ban mwen ki di m. M pa rale yon atik ba ou. Mwen rale atik ki di ki jan moun ayisyen an ba ou. Ok, se sa atik lan di. Atik lan di konsa, possédant la nationalité haïtienne, tout individu d'un père haïtien ou d'une mère haïtienne qui eux-mêmes sont nés haïtiens et n'avaient jamais renoncé à leur nationalité au moment de la naissance. Ki vle di, si ke ou pa te renonse a nasyonalite ou pandan ke ou t ap fè timoun nan, ou se yon Ayisyen, timoun sa se yon Ayisyen. Oh, m pa te konn lwa sa, sa siyifi moun ki natiralize isit yo ki fè timoun yo, timoun sa yo pa Ayisyen non? Non. Oh! Bon, natiralman, m pa konn nan ki konstitisyon nou ye la. 87. Men sa nou t ap pale la, non, monchè, paske se konstitisyon 87 la amande. Ah, ou pa vle sa? Li amande. Bon, lòt? Se konstitisyon amande li ye. Ban m bò, ban m bò. Se konstitisyon amande. Ban m bò lòt la. Se lòt la. Men sa pou dakò avè m sou li, se ke li di ke moun nan. Gade m pa t konn sa. Gen anpil moun ki se Ayisyen yo, yo pa Ayisyen ditou selon lalwa. Non. Pa gen anyen pou wè ak bagay konsa. Se nan konstitisyon 87 la w ye. Ah, talè monchè, e pa m di w m gen toulède la. Fò pa fè sa, fò pa fè sa. Nou pa gen yon konstitisyon ki amande, ou prale nan konstitisyon 87. Alò, sa ki enteresan kounye a la nan konvèsasyon an, se ke sa m te di, m te di ke gen moun ki fèt sou sòl etranje ki ayisyen. Wi, diplomat yo, pitit diplomat yo. Se pa sa sèlman. Pitit mwen. Pa fèt sou sòl etranje non. Talè, talè. Se Ayiti yo fèt, wi. Pitit moun ki rezidan yo. Nou tout pa ka pale an menm tan. Si yon moun ap pale, fòk gen lòt moun k ap tande. Yo ye, paske yo fèt de mè ayisyen. Tande, si moun nan se rezidan li ye, li pa gen nasyonalite amerikèn. Apa n ap betize. Lalwa amerikèn di depi w fèt sou tè a la, se ameriken w ye. Wi, men lalwa. Sa sa vle di w ayisyen tou a? Wi, ou ka ameriken e ayisyen. Ou gen dual nationalité. Jiskaske ou gen 18 an, ou chwazi. Sa w ap di m la? Jiskaske ou ban m di w. Paran w ka chwazi pou ou. Ban m di w. Ou gon timoun ki fèt la kounya la, ou ta sipoze desann nan konsila ayisyen an pou ka fè yon batistè pou li. W al deklare l, se pitit ou. Paske w se yon ayisyen. M ta renmen yon moun ki fè sa la deja, jis di nou sa. Ou ka pa menm deklare tou. Ou ka pa menm Stevenson Beauvais di yo poko vote lwa sa, kesyon doub nasyonalite a. Kidonk, Sa poze yon pwoblèm. Sa poze yon pwoblèm. E Stevenson Beauvais. Stevenson, sa poze yon pwoblèm paske si ke Ayiti poko aksepte doub nasyonalite, se swa timoun nan gen nasyonalite amerikèn oubyen li gen nasyonalite ayisyèn. Men alò, mwen pa konn kijan w avèk Sauveur fè pou nou rive nan doub nasyonalite alòske nou t ap pale de edikasyon. Paske misye chita li menm se kesyon ayisyen ki avèk paspò etranje a, se ayisyen li ye tou. M di non. E pa konsa konvèsasyon an te ye. W ap mete baliz pou yon ayisyen ki aletranje ki vle al viv ann Ayiti. W ap di m ke fòk yo limite ki salè li ka genyen. Non, m pa di non, m di gon salè fiks ann Ayiti pou moun ki ap vin travay yo. Ou di nèg la pa ka gen tèl salè isi, epi pou l al aksepte yon lòt salè ann Ayiti ki pi ba ke salè ke l te gen ann Ayiti a. Kòman fò l di sa l vin fè a? Fò l di sa l vin fè. Nèg la ayisyen, nèg la deside al viv nan peyi. Nèg la pa ayisyen. Nèg la gen paspò etranje nan men l. Ou te di yon bagay ki enteresan. Si l aksepte yon salè ki pli ba ann Ayiti ke salè ke l te gen isi a, sa vle di ke l gen yon lòt motivasyon ki pi fò. La, m dakò avè w 100 pou 100. Te ki motivasyon li ye? Se vin sèvi peyi l oubyen vin bwote tout sa ki gen pou l ale? Li kapab pami yon enfinite de motivasyon. M pa gen pou m mande yon Ayisyen kisa w vin chèche la lè l vin lakay li. Nèg la tounen lakay li, mentnan la li ka travay pourvu ke sa rantre nan kad konpetans li, kalifikasyon l, li dwe ka travay nòmalman. Li dwe chwazi al viv an Ayiti si l vle fè sa. Ou pa kapab anpeche l al viv an Ayiti, al travay an Ayiti. Donk se la nou pa ka dakò a. Kounye a la, kesyon n ap poze a se. Èske li oblije al travay nan fonksyon piblik la? Èske l oblije al minis, direktè jeneral? Èske l oblije al depite? Lalwa di non. Sa son detay. Lalwa di non. Sa son detay. Li di se dwa sa l vle kounye a. Talè, sa son detay. Mwen menm m t ap, son detay. M ap adrese, non, se pa li ki pi enpòtan. M ap adrese la gravite de yon bagay ke nou te di, kote ke nou di moun nan soti isi oubyen o Kanada, l al pran djòb nan men Ayisyen an Ayiti. Wi. Sa se grav. Sa k fè l pa grav? Se trè grav pou di yon bagay konsa. Pou Ayisyen tounen nan peyi l, l al travay, ou di konsa ke li vin pran djòb nan men Ayisyen. Kite m eksplike w. Tande, fin, non, fin tande. Tande Abelard. Talè, talè, kite m fini la, kite m fini. Lè sa ou bay rezon a tout moun isi ki di ke imigran vin pran djòb nan men Ameriken. Si pwòp Ayisyen al nan pwòp peyi l pou l travay, ou di se djòb la l pran nan men Ayisyen. Non men si l gen nasyonalite kanadyen, l gen nasyonalite ameriken, li pa Ayisyen ankò. Kounye a se yon Kanadyen. Ou vle di m se sèl Ayisyen ki ka travay an Ayiti? Non, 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 non. Se pa sa m di. Se pa sa m di. Se pa sa mwen di. Tande byen. Se pa sa mwen di. Li pa ka okipe pòs politik. Li pa ka okipe pòs politik. Ou pa ka pale de pòs politik. Wi, se de sa nou t ap pale. Talè, talè. Talè, kite mwen fin eksplike m, kòm se mwen ki te fè, ki te vini avèk agiman, kite mwen eksplike, men kisa m vle di, pa egzanp. Men kisa m te eksplike. Mwen te ale Kanada, mwen te rankontre yon ti demwazèl ki se yon enfimyè, ki t ap kriye, ki di ke Kanada rejte l antanke imigran, e ke lè l al Ayiti, yo di se blan l ye. E ke li gen konpetans, li se enfimyè, li bezwen pou l al travay pou peyi li, gen pwoblèm sante an Ayiti, yo pa vle ba l travay. Alò mwen menm, mwen te vini ansanm avèk fè ke an Ayiti, gen anpil enfimyè ki pa ka jwenn travay. Paske nou genyen plis enfimyè ke nou genyen pòs nan kesyon de sante, nan ospitalite, nan kesyon de enfimri. Nou genyen plis nurse e ke men timoun sa yo ki fòme an Ayiti, ki fòme nan Université d'État d'Haïti, ki fòme nan tout lòt lekòl nursing ki genyen an Ayiti yo, ki pa genyen lòt kote pou yo ale yo menm, yo pa genyen lòt nasyonalite ke nasyonalite ayisyèn, yo pa ka jwenn travay, epi pou yon moun ki soti anlè paske ou gon zanmi w, ou gon moun ki nan pòs politik la, ou se dyaspora, ou vini, yo ba w travay sou do yon timoun ki la a, ki pa gen lòt posiblite alòske ou menm ou gen lòt posiblite ki ofè a ou. Se kisa w fè? Se pa djòb la w pran nan men l? Pa retire w retire l nan men l? Kounye a enjistis sosyal la li vin twòp pou kisa? Paske moun ayisyen sa a, ki pa gen okenn moun ki pou defann li deja, li pa gen paspò, li pa gen viza, se Ayiti ki se peyi l, se la l rete, se la pou l viv. Li pa ka jwenn travay la paske yon lòt moun ki pran yon lòt nasyonalite, paske se yon lòt privilèj, li jwenn yon lòt privilèj, li etidye nan yon peyi etranje, e peyi etranje sa gen tout mwayen pou l travay ladan l, li vini, li vin pran djòb sa nan men l. Men gravite ki genyen nan sa w di a. Li polarize Ayisyen yo, Ayisyen ki ap viv aletranje e Ayisyen ki ap viv ann Ayiti. Li menm antagonize Ayisyen ki ap viv aletranje a. Se kòmsi m ta di w yon Ayisyen ki ap viv aletranje ki al Ayiti, ki vle viv la, otomatikman yo wè l kòm yon nèg ki soti yon lòt kote, kote ke l te gen lòt opòtinite, epi kounye a la li vin retire manje nan bouch Ayisyen ki ann Ayiti. E mentnan si w pran entèprete sa nan yon pakèt lòt fason, kote ke tout lòt Ayisyen ka wè l konsa, sa kapab genyen dè ensidans ekstrèm ou pa menm panse a yo. Donk, mwen menm m estime ke li grav kounye a pou nou ap limite yon Ayisyen paske l t ap viv aletranje, oubyen paske l te gen yon paspò etranje menm. Lè l gen yon paspò etranje, li pa Ayisyen, li pa Ayisyen ankò. Non, men Ayisyen, moun nan pa bezwen fò l Ayisyen pou l travay ann Ayiti. Se pa sa, wi. Se pa sa n ap pale de li. Non, men n ap pale talè. N ap pale de yon dam ou di m ki fèt o Kanada, men yon dam de paran ayisyen, pa vre? Wi, de paran ayisyen. Kanadyen, se yon Kanadyen li ye. Epi li vle fò li desann Ayiti pou yo ba l. Men l ka reklame ayisyènte l, se sa n t ap pale la talè a. Ou konnen, ban m di w, anpil fwa, m ap di w pwoblèm ki gen. Anpil fwa, li kapab moun yo anvi al Ayiti. Ban m di w, mwen, m gen de moun mwen konnen ki fèt isi, ki anvi al Ayiti. Ou pa ka di w Ayisyen pase yo. Yo santi yo Ayisyen. Yo gen san ayisyen nan yo. Yo santi yo ayisyen. Bon, anpil ladan yo, yo pa konprann anyen de reyalite ki an Ayiti a. Pou yo menm, yo la, yo alèz, yo al lekòl, yo fè pitit, pitit yo al lekòl, yo manje alèz. Kit y ap travay, kit yo p ap travay, y ap manje. Y ap jwenn doktè. Yo ka al nan doktè alèz, san pwoblèm. Yo pa konnen sa sa vle di Ayiti. E lè y ale Ayiti, yo pa konn anyen de sa k ap pase an Ayiti. E yon moun ki gen 40 an debake Ozetazini, sot Ayiti, paske l pa konn anyen Ozetazini. Yo pa konn anyen k ap pase an Ayiti. Talè, talè, totalman diferan. Sa pa yon agiman, sa pa yon agiman. Pa fè konparezon sa. Sa pa yon agiman. Sa pa yon agiman. Kite m fini sa m ap di a. Lè moun nan desann Ayiti, li desann, l ale nan yon seri de bèl otèl, kèk grenn plaj, epi li di, wouch, Ayiti bèl, li dous. Men reyalite chak jou a, moun k ap travay nan faktori a, ke yo pa vle bay 200 goud la, li pa konprann sa. On medsen k ap touche 20 a 25 mil goud, on medsen pa mwa, li menm ke l ap fè 100 konbyen, 200 konbyen, m pa konnen, jiska 200 dola pa è la, li pa konprann reyalite sa. Lè l rive ann Ayiti, li t ap touche, m pa konnen, l ap fè 200, 300 mil dola pa ane, epi l rive ann Ayiti kounye a pou yo di l yo pral ba l 20 mil goud, 25 mil goud. Li p ap konprann. W ap mezire, w ap mezire bonè yon moun a la dimansyon de konbyen lajan l fè. Oh! Yeah. Donk, sa vle di, moun k ap viv ann Ayiti, ki nan kras, ki nan soufrans sa yo la, k ap pase mizè, ki rete pou youn ta manje lòt la, ou trouve ke. Sa k fè youn soti pou manje lòt la pa akoz mizè a? Oh, wè, se sa m di w, non, ou pa ka, moun ki ap viv la pa ka konprann reyalite moun k ap viv Ayiti a. Non men gen yon bagay, padon, gen yon bagay Abela sot di la ke m anvi pote yon repons avèk li. Ou di konsa ke yon moun ki fè 40 an an Ayiti, li antre isit Ozetazini, èske l pa viv? Mwen panse ke de sistèm sa yo pa konparab ditou. E se mechan lè anpil Ayisyen ap vin di, Etazini tèl bagay, tèl bagay, Ayiti pa sesi, Ayiti pa sela. Ou pa ka konpare. Etazini, e m t ap tande, e m t ap li yon zanmi kamarad sou Facebook la, e Norluck Dorange, e ki di konsa ke Etazini, oubyen tankou Lafrans e le Kanada, e peyi sa yo, se de peyi ki fè dè milye dane ke y ap ranmase richès tout patou, tout kote sou tè a, pou yo mete yon sistèm lakay yo pou pèmèt moun viv tankou moun. E sistèm nan chita aske nenpòt ki moun ki rantre ladan l pou gen yon jan ke w ka fonksyone. Nenpòt jan yon timoun vini isit la, nenpòt ki nivo paran l, nenpòt ki degre timoun sa li pral lekòl e l ap fini high school li, sa ke nou rete, nou rele filo an Ayiti a. Timoun sa prale lekòl, l ap fè filo. Pou timoun sa pa fè filo, sèlman se li menm ki pou deside pran tèt li foure nan lòt bagay. Pou l al fè. E si l vle pral nan inivèsite, genyen sistèm ki mete, gen jan pou mete pou fè li. E timoun sa w ap jwenn swen sante. E lè paran timoun sa pa kapab gon sistèm sosyal ki ede yo, ki ba yo ti manje pa mwa, ki bay moun nan yon kote pou l rete. Alòske an Ayiti, nou pa genyen sistèm sa yo ki pou sipòte nou. Nou pa gen anyen ki pou sipòte nou. Se Ayisyen an ki pou deside, ki pou di, ban m sipòte le vivre haïtien, ban m sipòte le social haïtien. Sa n ap fè la, se pa, nou pa bezwen mete kenn moun an danje, nou pa vle anfas pèsonn moun, men nou vle chak grenn Ayisyen ki ap reklame tèt yo de Ayisyen, pou yo konprann reyalite ayisyèn nan e pou yo deside pou yo aji an konsekans. Pa egzanp, si m di konsa ke mwen menm, m se yon Amerikèn, m te pran nasyonalite amerikèn, m te pran l pou ti privilèj ke Ameriken ap ofri mwen, ki privilèj yo bon, nou pa konnen, e ke fòk mwen, kounya la, m fin jwi de privilèj ke Ameriken yo ofri m nan, fòk mwen desann Ayiti pou m al jwi de privilèj ke Ayiti ap ofri m ankò, paske m se yon Ayisyen, m se yon eyan dwa, fòk mwen ale, fòk m al pran. Kounya la, ann imajine 10 milyon abitan ki ap viv ann Ayiti yo, ki pa gen privilèj sa a pou yo jwi yo menm, ki pa gen lòt dwa lòt kote a. Paske, nan semèn ki pase a, mwen t ap swiv evènman yo, m swiv yon bagay ki ekstrèmman grav. Mwen voye yon gwo kout chapo pou majistra Nice Simon, ki pa te rete sere anba zak maspinay ke mari l Léona t ap fè sou li, ki pete yon skandal piblik, ki di non ke li p ap soufri anba vyolans domestik ankò. Men menm kote ke m ap salye kouraj majistra, m ap salye kouraj mè la, paske anpil gwo zouzoun nan sosyete ayisyèn nan ki ap denonse vyolans yo, pafwa yo konn rete, yo sibi vyolans yo, yo pa pale l, yo menm ki genyen mwayen, ki gen zouti, ki gen bwa, ki ta ka pi fasil goumen ke pitit sòyèt, yo pa goumen. Men gon bagay ki ekstrèmman grav. Nice Simon ki se majistra yon gwo komin tou pre Pòtoprens, kapital peyi a, oblije vini nan kot Lèzetazini pou li jwenn jistis pou yon enjistis ke yon Ayisyen komèt sou li ann Ayiti. Ayisyen, sa k di w sa Ayisyen? Poukisa se Etazini l al pote plent pou li? Ah, m byen renmen kesyon w la. Kounya la, lè nou konprann ke moun ki ap viv ann Ayiti a, li pa jistisyab nan peyi a, nou konprann ensekirite a, nou konprann enpinite ki rete ann Ayiti a. Se sa ke n ap pale de li an. Paske lè w gen sitwayen etranje sa yo nan peyi a, ou pa ka manyen yo, jistis ayisyèn nan pa ka manyen yo. Se pa etranje sèlman. Ann Ayiti gon pwoblèm nan sistèm jidisyè la. Se pa etranje yo sèlman sistèm jidisyè la pa kab manyen. Ou gen yon bann bandi, pa egzanp, ke yo di ki evade prizon, epi nèg sa yo pa janm, lajistis pa janm fè anyen avè yo. Donk se pa etranje sèlman. Donk si m konprann sa w di a. Etranje a se pi rèd. Ah. Paske yo arete yo ak gwo zam nan peyi a, yo di pote yo vini. Paske ban m eksplike w kisa, men privilèj. A se moman la, se pa etranje a ki pwoblèm nan, se nou menm ki pou kreye yon sistèm jistis solid an Ayiti. Men privilèj ke n ap defann nan. Men privilèj ke n ap defann nan, mwen se sa ke m ap defann. Yon moun ki genyen tout privilèj ki ofri a li, paske l gon nasyonalite etranjè. Epi li reklame l de ayisyanite. Li reklame ke, ok, m se Ayisyen paske m te fèt Ayisyen, oubyen manman m te Ayisyen, papa m se Ayisyen. Men m se blan, blan meriken, menm si koulè m nwa, m se blan meriken paske blan meriken ofri m sèten avantaj. Men moun sa a, li pa gen okenn enterè nan ede peyi a avanse, nan fè seri de mouvman pou peyi a mache, paske osito ke 4 mare 3, li mare pakèt li, li ale. An pasan, m ap raple w, atik mwen sot li ba ou talè a. Talè, o, ban m fini, kite m fini. Se konstitisyon amande ou la ki di. Non, e ou ki te di se konstitisyon 87 li. Tande, tande, tande. Non, se konstitisyon 87. Tou lè de di menm bagay. Ok. An nou fini, an nou fini. Kote ke majorite klas mwayèn ayisyen an gon viza nan men yo, yo vin wè doktè isit Ozetazini. Se la tout moun wè medsen. Se la tout moun akouche. Se la yo fè pitit yo. Kounye a se ki peyi nou vle konstwi? On bon maten, nou pral wè jenerasyon ki pral vini an, majorite nan timoun sa yo se ameriken yo ye. Kounye a nou pral fè Ayiti tounen on Pòtoriko avèk pil bann ti ameriken sa yo n ap bay nesans lan. Kounye a la ou vini Etazini, ou fè on ti ameriken, ou ba l batistè ameriken, ou di ameriken li ye, epi ou pran l w al leve an Ayiti, ou leve l pou l prezidan, w al di, oh men pitit mwen, li te an Ayiti, li te ye la. Men, li gon papye ki di l pa ayisyen. Se ameriken li ye. Kounye a la, fòk nou onèt avèk tèt nou pou nou fè yon dyalòg, pou nou di konsa, èske nou vle bati yon peyi sou lè règ e lè lwa? Paske chak fwa yon Ayisyen di m konsa, ah, se yon paspò ameriken m genyen pou privilèj. E plis ke sa. E paspò, non men, e paspò ayisyen tou. E ayisyen ki an Ayiti ki pa gen privilèj la, tankou Dessalines te di, et nos frères dont les pères sont en Afrique n'auront-ils donc rien? Ki vle di ti ayisyen ki chita nan, ki nan bafon, ti ayisyen sa p ap janm jwenn L ap toujou mouri grangou. W ap toujou rele l chimè, moun sa ap toujou gade, andeyò nou yo ap toujou kon se kon a se rat k ap kouri nan jaden. Pa gen moun ki pou plante ankò, paske tout moun ap goumen pou yo wè kijan pou yo jwenn yon kontrè pou yo jete yo. Fòk yo jete yo Chili, fòk yo jete yo Meksik, jete yo Kanada, jete yo Etazini, paske se la k fè yo moun. Paske lè moun nan rete yon Ayisyen otantik, yon Ayisyen san anyen lòt, li pa moun. E pa la sèlman ki fè yo moun. Ki bò ki fè yo moun? Paske se moun sa yo mwen sanble gen enpòtans. Talè. Gen anpil moun ki moun an Ayiti, li moun an Ayiti, li fin moun an Ayiti, gen yon reyalite ki pouse l fè l kite Ayiti. Donk w ap admèt avè m ke gen anpil moun. Ban m yon egzanp yon reyalite ki fè yon moun kite Ayiti. Yon reyalite? Ki pouse. Gen moun ki kite Ayiti paske tou senpleman l pa santi l an sekirite, oubyen l pa santi pitit li an sekirite. Exactement. Li kite. Gen moun ki kite Ayiti al chèche lavi miyò nan lòt peyi, gen moun ki kite pou rezon sosyopolitik oubyen pou rezon sekirite. Donk, Kounye a la, lè w vini, ou toujou rete Ayisyen? M ka fini avèk sa m t ap di an? Ba l fini. M t ap di ke, non, paske gen te di moun sa yo kote yo ye a fè yo moun, etsetera, etsetera. Men sa m vle di, se ke moun yo moun an Ayiti. Donk, yo kite Ayiti, se pa paske yo santi yo pa Ayisyen ankò, ni paske yo rayi Ayiti, yo kite Ayiti pou yon rezon kèlkonk ki fè yo kite. Donk, mentnan, si nou bezwen chak timoun, pitit sòyèt, ki Site Solèy, ki Dèlma, ki Matisan, ki nan Bwa andeyò, vin aksede a yon seri de avantaj, sa nou gen pou nou fè, se kreye an Ayiti de reyalite ki fè ke timoun sa kapab al lekòl, li resevwa apèn de lenstriksyon, e lè l fini lekòl, fòk sosyete a kreye yon sistèm pou entegre yo, pa fòse ke yo fin fòme an Ayiti epi al viv aletranje, pote konpetans yo bay lòt peyi. Se sa nou bezwen fè. Men se pa vini avèk yon diskou kote ke w ta prèske mande moun ki Ayisyen, ki kite Ayiti k al viv aletranje a, pou l pa tounen Ayiti paske l se yon etranje kounye a. Non. Paske li chwazi pou l chanje nasyonalite lè l rive, paske se pa sa nou di. Nou pa di Ayisyen, tande, tande Abela, pou Ayisyen pa tounen nan peyi. Tout Ayisyen dwe retounen nan peyi yo. Dayè fòk nou tout tounen pou nou refè peyi a. Men pa kont, lè w vini, tande Abela, lè w vini isit, lè w vini isit antanke Ayisyen, ou gen bagay ou bezwen regle, ou gen dosye w pou regle, ou fè yon chwa kounye a pou w pa Ayisyen ankò. Ou ale ou chanje nasyonalite w. Ou ale ou al prete sèman, ou di konsa, je renonce à ma nationalité. Je plaide allégeance. Hein? W ap respekte lwa e konstitisyon ameriken. Se ameriken m ye kounye a. W ap fè tout sa ameriken mande w. M gen enpresyon, m gen enpresyon. E si gon batay se pou ameriken pral goumen. M gen enpresyon n ap pale de yon bann bagay an menm tan kote ke nou kite fok, e pa sa, m pa di ki pa gen ankenn, men nou kite fokis diskisyon an. Ok. Paske nou t ap pale de Ayisyen ki aletranje. M kwè se sa premyè kesyon an te ye. Ki ap viv aletranje oubyen ki te etidye aletranje ki anvi tounen Ayiti. Se ki sa kondisyon ou ta vle ye, yon ansanm de bagay konsa. Donk repons mwen se, pa bezwen gen kondisyon. Si moun nan se Ayisyen, li dwe kapab tounen nan peyi l. Si l vle fè sa. Non, si l se Ayisyen. Si se Ayisyen, vatan. Men talè ou menm ou di, menm si l gen paspò etranje nan men l, m di lè sa l pa Ayisyen ankò. Bon, l pa menm bezwen te Ayisyen ditou, yon etranje ka deside ke l ka viv an Ayiti. Ka prete sèvis li avèk Ayiti, pa gen okenn pwoblèm sou sa. Yon etranje, yon je vèt oubyen ki fèt nenpòt kote, ki grandi nan de nenpòt kèl nasyonalite, dwe kapab al an Ayiti, viv an Ayiti, travay an Ayiti kòrèkteman. Wi, men n pa ka okipe pòs politik, se sa m di. Nou pa t ap pale espesifikman de pòs politik, nou t ap pale de moun ki vle al travay an Ayiti, oubyen al viv an Ayiti. Donk mentnan, nèg la dwe kapab ale san ke li pa gen enpresyon ke li antagonize, sètadi lè yon nèg tounen an Ayiti, otomatikman, ou son ènmi pou nèg ki ap viv an Ayiti a, ki ap chèche djòb, ou pa dakò tou ke gen yon bann Ayisyen ki ap viv aletranje, ki gen yon ekspètiz ki te kapab itil Ayiti. Gen anpil nan yo ki gen ekspètiz ki te kapab e ki plis vle viv an Ayiti ke aletranje. Ok, ann gade ekspètiz la. Ayisyen yo ye? Avèk yon diskou konsa. Non, kit yo Ayisyen, kit yo pa Ayisyen, yo gen dwa gen ekspètiz. Ekspètiz pa gen yon kesyon de nasyonalite. Ok. Ok, m dakò avè w, ekspètiz pa gen yon kesyon nasyonalite. Gen Ayisyen k ap travay Kanada, gen Ayisyen k al bay ekspètiz yo an Afrik. Ah, trè byen. Pwoblèm nan pa poze la. Pwoblèm nan pa poze la? Non. E poukisa l poze, pwoblèm nan poze si l al ann Ayiti? Men, on Ayisyen pa ka sot ann Ayiti pou l al prezidan ann Afrik. Nou pa t ap pale bagay prezidan. Li pa ka sot prezidan pou l vin prezidan. Nou pa t ap pale, e pa bagay prezidan nou t ap pale la. Non, lide a se yon kesyon dentegrasyon k ap pale. Nèg ki avèk nasyonalite etranje nan men yo la, pitit yo ki fèt isi avèk paspò ameriken nan men yo la, y ap prepare pou timoun sa yo desann Ayiti, ale kounye a, al dirije bagay ki chita lòt bò yo. Se pa sa non kesyon an te ye. Ah wi, men nou se de sa wi nou ap pale. Lide a, lide, se yon batay ke nèg k avèk paspò etranje ki la, k ap prale pou al okipe. Non men ban m di w, tout entelektyèl ayisyen, tout ayisyen ki te soti lòt bò, e ki te soti Ayiti ki vin etidye aletranje, ki vin pran ekspètiz ke Ayiti pa gen, se pou yo tounen Ayiti menm wi pou y al travay. Dayè gen kantite nan yo se leta ayisyen ki peye bous pou yo. Se ann Ayiti yo jwenn bous, se Ayiti yo te fè. Men sa k pa vle tounen yo fò yo fè arete yo. Men se Ayiti tou ke yo fè primè gratis, yo fè segondè gratis, yo pase nan inivèsite ta gratis. Kounye a yo jwenn bous pou y al fè mastè, pou y al fè doktora. Fòk yo tounen menm wi pou yo al remèt peyi a sèvis. Lè yo tounen fòk yo jwenn djòb. Ah! Kounye a la ou poze yon lòt pwoblèm kounye a. Wi, lè yo tounen kounye a pa gen djòb. Fò yo ka travay. Epi nèg ki la kounye a avèk paspò ameriken nan li vle desann Ayiti. Jisteman, men se ayisyen yo, wi. Se pa gen djòb. Kounye a la ameriken an kounye a la nèg lè l vini tande. Poko ka konfòmi a. Kite m fini, kite m fini panse m nan. Ki vle di tout ayisyen pa. Padon Abela. Si nou fè pale apati de volim, m pap janm pale. Abela, kite m fini panse m nan. Non, non, kite m fini panse m nan. Tout Ayisyen, tann mwen, ki te vin etidye yo, gen fòk yo tounen Ayiti pou y al travay. Ayisyen yo, mwen di. Men pa kont sila yo, pandan yo la ki wè lavi isit la tèlman byen pou yo, yo bezwen plis nan lavi isit la, yo deside pou yo chanje nasyonalite yo, sa se yon lòt afè, se yon bagay pou nou etidye. Paske tankou tout peyi, tout peyi kontwole etranje k ap antre lakay yo, poukisa se pa nou an ki pou lib? Gon nèg yo rele kòman frè Joël, pastè Joël, ki gen nenpòt 45 an, 27 an, ap mache nan tout Ayiti. 43 an, ap mache manje, manje moun gratis, li pa janm peye yon goud. Tout jounen, pa gen moun ki janm mande nèg sa sa l ap fè nan peyi a. Ki nasyonalite l? Fòk, ban m di w, men se pwoblèm nan sa, fòk nou fè yon eta de dwa. Fòk deside qu'on applique les lois en Haïti définitivement. Jan l vle, li pa janm gen yon goud nan pòch li, li toujou manje, li toujou bwè, li dòmi. Sa l ap regle nan peyi a, w pa konnen. Talè. Kesyon sa se pa. Non men se pa yon moulen. Ayiti pa yon moulen. Ayiti pa yon moulen. Fò n pa endividyalize bagay la. Non, nou pran egzanp. Yon moun se yon egzanp. Se yon egzanp. Èske w ka janm kite m fini yon fraz lè m kòmanse pale san w pa entèwonp mwen? Ou pale pi fò, ou gen plis volim. Si n ap fè bagay la konsa, m p ap janm di anyen. Fò n pa dyabolize yon grenn moun paske l se yon blan k ap viv ann Ayiti. Gen anpil blan k ap viv ann Ayiti. E pami yo gen de bon blan. Gen anpil etranje k ap viv ann Ayiti, pami yo gen de trè bon etranje. Tou kòm gen anpil nan nou tou ki ap viv aletranje, e pami nou, petèt majorite nan nou, se de trè bon Ayisyen ki ap viv aletranje. Donk, m pa vle ke nou fè bagay la parèt kòmsi Ayiti se yon kote, lè yon nèg al Ayiti, li pa ta sipoze ka travay paske depi l al travay se djòb la l pran nan men Ayisyen. Paske apwòch sa a, apwòch sa a ka kreye de bagay. M pa defòme sa w di a. Non. Kite l fini, apre sa na. M pa defòme sa w di a. Paske w di ke moun nan lè l sot lòt bò a l al pran djòb nan men Ayisyen, Ayisyen an ki Ayiti, ki pa gen lòt paspò, etsetera, ki fini syans imèn. Etranje k al pran djòb nan men. Etranje k ap pretann ke se Ayisyen li ye a pou l al, paske o, se de moun sa n ap pale, etranje a, k ap fè tèt li pase pou Ayisyen, li pa Ayisyen. Paske nou plen pwoblèm, nou plen pwoblèm an Ayiti. Paske konstitisyon an di, on nèg ki gen plis ke mwatye popilasyon ayisyèn nan p ap travay. Anyen non nan peyi. Ok guys. Li p ap trè bon si nou vle se nou sèlman pou m chita tande nou k ap pale. Non, ou mèt pale, ou mèt pale, Rabela. Paske nou poko janm kite m fini avèk yon ide si m ap pale de yon bagay. Ok, ou mèt pale. Men nou pa ka kontinye fè bagay la konsa. Ou mèt pale. M ap konprann si nou di m ke gon bann bagay nou merite fè ann Ayiti, pa egzanp, fòk nou, lè nou di nou gon konstitisyon, fò nou kapab aplike lwa yo, fò nou gon sistèm jistis solid, fò n genyen jan tou pou nou entegre yon etranje, si gon etranje ki vini, èske l gon pèmi travay, èske sesi, èske sela, m poko gen pwoblèm avèk sa. Men kounya la, Lè ou vini ban mwen yon diskou ki antagonize yon etranje oubyen yon Ayisyen ki aletranje, tounen ann Ayiti se al pran djòb moun ki ann Ayiti, e se la m gen plis pwoblèm avèk sa nou di yo. Ki tounen ann Ayiti se djòb l al pran nan men Ayisyen ki lòtbò a, ki yo menm pa genyen opòtinite sa yo. Sa poze yon pwoblèm. Donk, diskou sa a kapab kreye yon trè movè presedan. Donk, m panse ke tout Ayisyen dwe kapab tounen ann Ayiti san kondisyon, viv ann Ayiti, travay ann Ayiti, si se sa l vle fè. San m pa konpare, san m pa konpare salè ke l genyen ann Ayiti a salè ke l te genyen avan. Ou menm si l te gen yon salè de 100 000 dola isi epi l al pran youn ann Ayiti pou 30 000 dola, si l ka viv avè l, dayè valè lajan an se pa valè nimerik li, se sa ke l ka fè avè l. Non, gen lòt bagay ki antre an liy de kont tou. Ann Ayiti, gon trè bon vi. Bon manje òganik, bon bagay. Se sa m di w, se sa m di w, motivasyon. E m dakò avèk Sovè. E lè w gon kay, kay la se pou ou kay la ye. Yeah, m dakò avèk Sovè lè l di ke, lè l di ke moun nan, si l ta aksepte yon salè konsa ann Ayiti, alòske isi l t ap fè plis, se ke gon lòt motivasyon. M dakò a 100 pou 100. Gon lòt motivasyon ki fè ke li aksepte al viv avèk pi piti, men l estime ke se sa k ap pi bon pou li. Non, fò motivasyon an pa vòlè. Poukisa pou panse motivasyon an o debi se vòlè pou l ta ye? Paske se djòb vòlè yo bezwen. Ah bon, m pa konnen, m pa konprann sa, eksplike m li. Kòman se djòb vòlè a? Gen djòb ki rele djòb vòlè? Non, ou pa konn sa? Non, eksplike m sa. Gen djòb ki rele djòb vòlè. Eksplike m li. Tankou, kiyès sa? Avan yè m ap tande bagay sa ki di, kòman nèg la di ankò? Nèg la di, nou bay languichè. Ki di, si w bezwen rich, se, si w bezwen rich, se de bagay pou fè. Se swa w gen nan lotri, oubyen w fè politik. An Ayiti. An Ayiti. Oubyen nenpòt kote. Non, an Ayiti. Non, nan Michel. Non, bon, nou bezwen ranfòse lwa nou yo. E lwa yo pou nou ranfòse. Non, men si nou pa vle menm respekte sa k la. Ban m di w. Se lwa pou nou ranfòse. Lalwa. Se pa moun ki sot lòt kote vin travay an Ayiti ki pwoblèm nan. Se pa Ayisyen ki. Okontrè, okontrè. Pwoblèm nan, men kote pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan se Nou menm, ki pa nan Ayisyen ankò, nou pa vle dakò ke nou pa Ayisyen. Nou pa Ayisyen, se sa. Se sa wi, moun nan pou yon lòt nasyonalite. Lalwa di. Pran ti nasyonalite a, pran ti avantaj, men sa Ayisyen nan kè m nan. Sa vle di fòk nou onèt ak tèt nou. Dyaspora ayisyen an dwe resan. Se kè m toujou ret Ayisyen. Sa pou Ayisyen fè pou kè w. Nèg ki gen nasyonalite etranje yo. Ayiti bezwen yo tou. Paske yo te nan peyi a, yo te leve, fò yo tounen al bay ti kras nan sa yo te pran. Ok, m dakò. Sa yo bezwen. Fòk yo aksepte limit ke lalwa ba yo. Ba yo, se sa. Lalwa di, yo kapab okipe pòs politik. Ah, sa m pa t ko di li. Li di yo ka delege de vil, yo ka azèk. Yo ka menm majistra. Fòk yo pa vle sa yo. Paske sa yo pa gen anyen, pa gen bras k ap fèt la. Yo bezwen fòk yo senatè, fòk yo depite, fòk yo prezidan, fòk yo minis, fòk yo direktè jeneral. Se ke lalwa di non. E poko janm la pwoblèm nan ye. Lalwa di non. E poko la pwoblèm nan ye. Sa pa pwoblèm, e pa sa k pwoblèm nan. Kisa ki pwoblèm nan se ke ou pa dwe pèmèt, ou dwe gen yon sistèm an plas ki pa pèmèt ke senatè ap vòlè. Ou dwe gen yon sistèm an plas ki pa pèmèt ke minis ap vòlè. Men moun sa yo ki, non, wi, m dakò sa w di a. Men moun sa yo ki gen veleyite sa pou y ale a, se paske sistèm nan konsa ki fè yo vle ale. Yo pa toujou vle ale. Mèt kontinye. Si w kreye yon espas kote ke moun nan ka vòlè fasilman, li ka fè sirfaktirasyon fasilman, li konnen pa gen anyen k ap rive l, eben bon, tout moun ki renmen fè sa, pral dèyè djòb sa, paske l konnen la a, l ap kapab fè dè milyon fasilman. E lè sa, pwoblèm nan pa sèlman etranje, oubyen moun ki gen paspò etranje, oubyen moun ki ap viv aletranje. Ou vin kreye yon pwoblèm paske ou fè ke l twò fasil pou yon nèg vòlè tou senpleman paske l te minis. Se la pwoblèm nan ye. Donk se pa yon nèg ki sot yon lòt kote ki di a bon m bezwen vòlè se an Ayiti pou m al vòlè. Non! Se ou menm an Ayiti ki pou kreye yon sistèm kote ke lè yon nèg vòlè l ap fè fas a lajistis. Gen de bagay. L ap gen pou l peye amann, l ap gen pou l pran prizon. Men si w pa fè sa, ou pa pral di m gen yon bann nèg ki dèyè djòb pou yo al minis paske yo bezwen al vòlè. Toutafè dakò. Gen yon tandans an Ayiti ki fè kwè On nèg ki sot lòt bò, se yon grenn siperyè li ye. Se yon tandans. Yo kwè ke si nèg la sot lòt bò, li wè bèl bagay, li konn bèl bagay. E ke l pral vin fè bèl bagay. Lè l vini, se bèl bagay l ap vin fè. Konnen yo pa konnen konbyen mortgage nèg sa gen sou do li bò isit li bezwen pran kòb. Donk, se yon tandans. Ayiti. Gen nèg Ayiti ki plen mortgage aletranje tou. Tande. Nou pral pale de yo, nou pral pale de tout moun sa yo. Kite m sove yon moman. Ban m yon ti pawòl, ban m pran yon moso sou sa Abela sot di an. Sa w sot di an li ekstrèmman enpòtan, se ke sistèm nan an Ayiti pèmèt moun sa yo vòlè e pèmèt moun sa yo pase. Men, mwen toujou tande anpil moun di fòk nou chanje sistèm an Ayiti, fòk nou goumen ak sistèm, fòk nou sesi, sela. Se kòm ki dirè ke sistèm nan se yon èt vivan, se yon bagay ki gen yon entelijans atifisyèl ki ap manage tèt li. Men le système se nou. Les humains. Ayisyen, Ayisyen, se nou ki sistèm nan. Kounye a la, si mwen menm, antanke dyaspora oubyen ameriken oubyen kanadyen oubyen fransè sa m ye a, m deside pou m al fè magouy an Ayiti, pou m al vyole e sistèm nan, pou m al fè entelijans sistèm nan pou m bon. Oh! E m gon gwo logann, m ekstrèmman entelijan, m ka pase. M ap pase. Èske se mwen ki pwoblèm nan? Men se sistèm nan ki pwoblèm. E mwen ki pwoblèm nan? Se yon eleman nan pwoblèm nan. Jisteman, non men nou menm di w, ti cheri, sistèm nan konpoze de moun. E se nou menm chak grenn moun ki pou deside pou nou aji sou sistèm nan pou l bon. Lè ou parèt devan yon bank isit Ozetazini, li gon ti pankat ladan li ki di konsa ke moun andikap pa pake la. Pa gon kenn polis k ap veye w ki pou di men ou se andikap ou pa. Depi ou wè si nou konnen andikap pa pake la, ou pa pake la. Ou konnen tou si ou pake la, w ap pran tikè, w ap peye pou sa. Jisteman. Se sa, donk se, se, se. Wi, men kounye a lè w rive avèk reyalite ke yo konnen se lòt bò w soti, w se grenn siperyè. Te gon tandans an Ayiti avan ki di boujwa pa vòlè. Yo, ya sispann vote moun ki malere. Paske malere a pa gen anyen, depi l vini se vòlè l pral vòlè. Dènye istwa peyi a la montre. Tout nèt vòlè. Ke moun ki gen lajan, vòlè pi rèd toujou. Pi rèd pase moun ki pa t janm gen lajan. Bon, sa m vle pou w eseye konprann nan sa m ap fè w wè a. Tandans ki fè kwè ke nèg ki sot lòt bò a siperyè avèk moun ki ap viv la a, fè kwè ke nenpòt nèg ki soti la a, li wè kijan moun viv, li wè bèl bagay, lè li va Ayiti, li pral fè bèl bagay. Moun yo. Pafwa m di w m pa tèlman tande sa non. Oh, w pa tande? Kote ke moun ki sot lòt bò a nesesèman Se yon grenn siperyè. Yon grenn siperyè. M pa tèlman tande sa. Oh wi. Oh wi, se sa l ye. Anpil. M pa konn ki bò w sere k fè w pa tande pawòl la. E se yonn nan rezon ki fè w wè, pandan plizyè fwa la, gouvènman tonbe, se yon grenn siperyè y al chèche. Aletranje yo vin mete, tankou Latòti. Se sèl ka Latòti a m konnen. E Garry Conille. Garry Conille. San konte. E Laurent Lamothe, Laurent Lamothe pa te janm ap viv Ayiti non. Laurent Lamothe Ayiti. San konte yon pakèt lòt nèg ki direktè jeneral, ki minis, nèg ki ap mache monte desann an Ayiti la dèyè djòb. Mwen m konnen yon direktè jeneral yon bwat m te te dirèk chip yo chip li wi. Tankou nèg ki te jij ke yo di ki te mouri sou kiyès sa ki gen paspò kanadyen lan men ki kanadyen. Paske. Donk ki jistis ou kapab atann de yon nèg ki pa gen alejans a peyi a. Ki pa gen anyen pou wè ak peyi a. Doktè l pa an Ayiti, medsen l aletranje, kay li jan w di a, mortgage li, li gen pou l peye mortgage li aletranje, pitit li aletranje, madanm ni, ki te mele l Pòtoprens ap kraze brize, ki te mele l ke yo lage Anèl, yo lage Anèl kòm gwo bandi nan dèyè moun ak gwo zam, ki te mele l ke tout bandi ap flanne nan lari Pòtoprens, ki te mele l ke timoun pa ka al lekòl, bandi ap kidnape yo, sa pa regade l paske pitit li an sekirite. Non pou moun ki gen doub nasyonalite yo tounen tou. Depi yo depi yo bezwen yon kay doktè yo pou di avè men sèlman lè w fon stroke wap mouri Ayiti. Al bay ekspertiz ou a yon kote, m pa konnen, kreye yon antrepriz, fè yon bagay pou peyi a vanse. N ap pale de yon lòt bagay la kounye a ki enteresan. Se menm bagay la. Wi, bon sa se yon lòt konpozan ki konekte avèk sa n t ap pale a, se pa egzakteman menm bagay la. Kote ke moun nan pa ka nèk vini, li vin kontribiye, li vin kontinye fè menm sa k t ap fè yo, vin kontinye vòlè, etsetera, etsetera. Men fò m pa gade l sou yon ang ke se paske nèg la t ap viv aletranje ki fè ke l poze yon pwoblèm. Se nou menm ki gen yon sistèm ki favorab o fèt ke yon moun ka yon nèg vini, vin vòlè. Menm an Ayiti, m te konn yon nèg ki te minis an Ayiti, m kwè misye mouri resaman. Misye te minis. Aprè misye fin minis, misye ap viv kòm yon sitwayen nòmal, misye gen yon ti machin, yon machin nòmal nenpòt sitwayen ki ap fonksyone plizoumwen ka genyen. Men misye pa yon nèg ki rich. Yo trete misye de enbesil. Se sèl nèg ki te minis ki pa rich. Ki pa rich aprezan. Donk mentnan, fòk nou gon sistèm kote ke on nèg ka minis. Nou gon, m gen enpresyon ke on nèg panse menm si l te fè on semèn minis, menm si l te pòv jou l te minis lan, kan l fin minis, li koupe fache avèk povrete. Se sa reyalite a ye kounye a. Donk, reyalite a, se ke sa ke nou bezwen, se fini avèk on sistèm kote ke on nèg kapab vòlè osi fasilman. Mwen menm, m kwè ke, m kwè ke, paske nou t ap pale de fuite cerveau. Yves Marie branche emisyon an demen, e demen egzakteman a 11 è n ap live, nou pral pale de, wè, tout kesyon sa w poze, se egzakteman sa nou pral pale nan emisyon an demen, Yves Marie. Mèsi pou kesyon yo. E nou gentan gen 1 è tan depi n ap pale la a, nou pral mare pakèt nou, paske w konnen nou pa ka fatige moun yo twòp. E egzakteman demen a 11 è branche, nou pral pale de kesyon ke w poze yo. Ou mèt pale, Doktè Abel. Ya, donk m gen enpresyon ke, bon, pa enpresyon, m kwè ke kantite de Ayisyen ki fè pati de resous imèn, kapital imen ke peyi a genyen ki ap viv aletranje, yo fè plis tò a peyi a ke si yo te nan peyi a. Paske un pays a besoin de ressources qualifiées. Aktyèlman, si m al Montréal, si m pran moun nan jenerasyon m ki te lekòl ansanm avè m, anpil nan yo jodi a gen ki pwofesè, gen ki enjenyè, gen ki medsen, nan tout domèn pwofesyonèl ke w ka imajine, pifò nèg sa yo ap viv Montréal. Donk, ils ont fait des choix. M ka di w jodi a m gen plis zanmi k ap viv Montréal ke Pòtoprens. Ke Ayiti, wi. Ke Ayiti. Donk, ou di m yo fè yon chwa, men menm mwen menm m rete kwè ke jiskaprezan, gen anpil Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki ap viv aletranje, pa gen anpil Ayisyen ki reyisi an Ayiti ki anvi kite Ayiti. Kwè m si w vle. Ki reyisi an Ayiti, ki nan klas mwayèn nan, swa ki gen yon djòb plizoumwen desan, oubyen ki gen yon biznis ki ap fonksyone, ki anvi kite Ayiti. Donk mwen menm m t ap renmen Ayiti tounen yon Ayiti kote ke tout Ayisyen ki ladan l kontan ke y ap viv an Ayiti, kote ke anpil Ayisyen ki aletranje ki anvi tounen al viv an Ayiti kapab fè sa. Yon Ayiti kote ke m ka leve pitit mwen, kote ke pitit mwen ap grandi san m pa gen twòp enkyetid. Men Ayiti sa a, li p ap fèt, li p ap reyalize san Ayisyen pa dakò pou yo mete men yo nan pak la. Kite m eksplike tèt mwen. Nan emisyon Kale Pwa Anba Kreyòl Tabou e tout seri sa yo ki se Ki dyaspora pou ki peyi, nou pa gen kont ak pèsonn. E pa moun n ap mete deyò, ni nou p ap kreye kenn sitiyasyon de sekirite pou kenn moun ki bezwen desann Ayiti, al travay onètman, en. Tout vakabon ki pral vòlè yo mèt fè sa yo vle avè yo. Men, moun ki pral travay onètman, ki pral ede nan devlopman peyi a, ki pral ede bwase ekonomi ayisyèn nan, nou pa gen pwoblèm avèk sa ditou. Men pa kont, genyen yon kantite, yon bon nonb d'Ayisyen ki dakò pou yo vini nan yon peyi etranje, pou yo swiv lwa peyi a, pou yo mete yo an règ ansanm avèk lwa peyi a, pou yo viv ladan l. E pandan yo nan peyi sa a, yo wè dèzavantaj ki ofri a yo, yo vle pran plis nan avantaj sa yo, yo fè chwa. Yon Ayisyen ka ka pa te chwazi kite peyi l, kondisyon politik, ensekirite, paske si yo kidnape pitit ou, si w se yon manman ki gen grif tankou mwen, e w ap anvi kouri paske fòk ou mete pitit ou an sekirite. Si yo atake lavi w, lavi w, w ap anvi mete deyò paske fòk ou sove tèt ou. E gen anpil lòt bagay tou, lòt ensekirite alimantè tou, ou wè ke w pa ka viv, ou pa ka leve, ou pa ka bay tèt ou manje, ou pa ka bay pitit ou manje. Gen anpil rezon ki kapab fè yon moun ta viv nan peyi l, li kite l pou l al chèche yon vi meyè yon lòt kote. Paske mouvman migratwa lan, se pa Ayisyen pa premye pèp sou latè ki fè l. Tout pèp e move, yo migre a yon moman pa yon lòt. Bon, konn gen yon pèp ki migre, tout pèp la ansanm, paske nan zòn kote yo t ap viv la, pa gen dlo ankò, fòk y al chèche yon kote ki gen dlo, paske dlo se yon eleman esansyèl pou viv. Se pa la kesyon ye, pa sa n ap pale nou menm. Nou menm n ap pale ke lè w rive nan peyi dakèy sa yo, tankou yon peyi tankou Lèzetazini, tankou le Kanada e Lafrans, yo pèmèt ou viv nan peyi sa, travay e voye pitit ou lekòl san ke w pa chanje nasyonalite w. E lè w chanje nasyonalite w, se paske w vle jwi privilèj politik ke peyi sa a ofri. Tankou Lèzetazini, lè w chanje nasyonalite w, sèl sa ki li ofri w an plis, si w moun ki rezidan an, se ke w vin gen dwa kounye a la pou vote, ou ka, ou gen dwa pou gon pòs politik, e ou gen dwa tou pou travay nan gouvènman nan nivo federal. E nan nivo lokal, yo pa mande w pou w ameriken. Se nan nivo federal yo mande w pou w ameriken. Kidonk, se pou 3 avantaj sa yo, pou w vote, pou ou menm pou w ka vin kandida pou yon pòs elektif, epi tou pou w ka jwenn yon djòb nan nivo federal. Gen lòt. Gen lòt avantaj. Tankou, m chak kan m chèche, m poko janm wè kenn lòt avantaj ke. Kidonk, lefèt ke ou chwazi, se ou menm ki chwazi, se yon chwa ke w fè. Lè w fin fè chwa sa a, w ap mande yon moun pou konprann ke la, ou te oblije, paske si w pa te fè l selon lalwa sa a, ou pa t ap bagay. Men, nan kè mwen, mwen se yon Ayisyen, m toujou. Fin tande, fin tande, fin tande. Mwen rete yon Ayisyen nan kè m. Mwen konprann ke w rete yon Ayisyen nan kè, lanmou cheri, o kè Jezi, lanmou doudou, tout sa se lanmou doudou. Men pa kont, fòk nou deside, menm jan kon Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, peyi ke nou renmen pou nou kouri pou nou al chèche lavi nan yo a, fòk nou deside tou an Ayiti pou nou fè yon peyi. E pou w fè yon peyi, ou bezwen òm, ou bezwen fanm responsab pou fè l. E le sistèm, fòk gen sistèm ki chanje an Ayiti a, se pa kenn bagèt majik. Se pa yon blan k ap sot yon kote ki vin chanje l. Se pa yon lòt nasyon, se ou menm Ayisyen ki pou deside pou chanje konpòteman w. Paske, si ou konnen ke lwa ayisyèn nan di pa fè tèl bagay, ou fè l, ou se yonn nan moun ki kontribye pou mete peyi a nan katchouboumbe kote l ye a. Lè w konnen ke ou nan pòs politik, kouzen w pa ka kontab anndan menm biwo ke w direktè ladan l lan, ou pa ka pran kouzin ou pou li menm se ki sekretè w, p ap gen kenn kontwòl ovè de travay ou, ou fè l, ni ou menm ak tout kòd fanmi ou, ou kontribye pou kraze peyi a. Lè w konnen ou menm, ou se ameriken, ou deside pou al kandida, ou lè fini, pèp ki pa konprann yo vote w, epi kounya la, gon pwoblèm ou gen ak Etazini, yo pral vin mare w de bwa dèyè antanke yon senatè de la Repiblik Dayiti, nan tout jounal pral vin di men yo arete yon senatè, de bwa ba dèyè, yo pral mennen w pimpe w nan lòt peyi etranje, ou se pi gwo lènmi peyi Dayiti. E se de moun sa yo nou al pale. Nou vle jounen jodi a pou chak Ayisyen pran konsyans ke bagèt majik ki pral chanje peyi Dayiti a se nan men w li ye. Lè w pran yon bwat poubèl ou fin manje, yon bwat, yon dlo plastik ou fin manje, ou jete l nan lari a, ou kontribye pou rann lari a sal. Yo di lè yo di Pòtoprens sal, Pòtoprens lan sal, wi, fò m fon ti al pran yon ti souf Miami, tèlman Pòtoprens sal, li gen fatra. E nou k fè fatra. Men, ou se premye moun ki gen fè Pòtoprens sal nan jete fatra ladan l. Oh, lè w di mwen menm mwen gon kay ki monte men wotè m pa pran sant, m pa pran sant fatra. Pitit mwen mwen ap malad kanmenm. Lè w di mwen menm ke, oh, lè m bezwen vin kay doktè se Miami m vini, se New York mwen kay doktè pitit mwen. Jou w fon kriz tansyon, jou w fon kriz opresyon, ou fon strok, w ap mouri dèyè do Bondye. Dèyè do Ginen yo. W ap mouri. Kidonk, nou bezwen fè yon peyi, nou bezwen Ayisyen pran konsyans. Ou pa fè santiman lè w Ozetazini, se lalwa ki pale. Why ou bezwen se santiman k pou pale an Ayiti? Why ou pa p mande lè polis blan an kanpe w, ou pa di, konprann mwen non. Li di w, selon ou vyole tèl bagay, ou vyole tèl bagay, ou merite tèl pinisyon. Se konsa pou l ye an Ayiti tou. Se pa konprann pou mwen. Oh, mezanmi, oh, fòk moun sa yo pa gen pitye. Why pou yo gen pitye pou ou? Why pou Ayisyen toujou gen pitye, tout jounen pitye, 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 epi nou, gade mwen bezwen desann lakay mwen avèk pitit mwen pou l al lekòl, m pa ka fè l, mesye Doktè Abelard k ap pale, k ap goumen avèk nou an, se vle l vle pou n konprann lojik la ke se anndan kè l se Ayiti ki la, paske faudrait-il que l ale lakay li. Sauveur Joseph pa gen peyi ke l renmen ke peyi li, li bezwen desann lakay li pou l al viv. Men faudrait-il que ni mwen, ni Sauveur Joseph, ni Abelard nou pran konsyans ke nou pa genyen kenn dwa anplis de yon Ayisyen ki an Ayiti ki ap viv. E nou pa genyen kenn dwa ke lalwa ayisyèn pa ban nou. Nou pa sipè ewo. Nou pa sen sovè. Nou pa gon ekspètiz. Nou pa gon ekspètiz dènye kras paske nou te soti Etazini, paske nou te pase nan inivèsite Etazini. Jamè de la vi. Nou gen dwa avèk privilèj ke lalwa ayisyèn akòde nou. Doktè Abelard, yon dènye mo? Dènye mo, m konnen majorite Ayisyen renmen Ayiti, kèlkeswa kote yo ye. E m konnen ke Ayiti soufri de sa nou rele fuit sèvo. E si gen fuit sèvo an Ayiti, sa vle di gen lòt peyi ki ganye sèvo sa yo. Donk Ayiti pwodui yon bann moun ke li voye bay lòt peyi, lòt peyi ap benefisye de sèvo sa yo. Mwen menm. Vice versa. Li fèt tout kote. Etazini, Japon, Lachin, yo tout yo pataje. Donk mwen menm sa m t ap renmen, m t ap renmen ke Ayiti vin yon Ayiti kote ke lalwa respekte, Kote ke yon Ayisyen ki vle viv an Ayiti kapab rete an Ayiti, li viv, li fè biznis li, li travay, li elve pitit li. Ke Ayiti vini yon Ayiti kote ke tout timoun genyen chans pou y al lekòl, pou ke yo vini demen de sitwayen, sètadi de moun ki la pou ede peyi a grandi atravè aksyon yo. E m kwè ke yon nèg, menm si se nan travay ou, tout sa w fè, ou fè l byen, ou deja kontribye pou peyi a chanje. Donk, dènye bagay m ap di, se ke se yon nèg kite Ayiti l al viv aletranje, e ke l panse Ayiti pa peyi l ankò, e a se moman la, ou tankou yon nèg ki marye, ebyen ou panse ke paske w marye, madanm ou ranplase manman w a tou lè pwen de vi. Donk ou ka toujou marye, ou gen madanm ou renmen l, men manman w toujou rete manman w, w ap toujou renmen l, w ap toujou ap al wè l, w ap toujou pase ti tan avè l, pase men nan tèt li. Mwen byen kontan sa doktè Abelard di a, ou marye, ou gen madanm ou kounye a, manman w se rete manman w, ou pa ka al dòmi nan do manman w ankò. Ou pa janm dòmi nan do l. Non, men se pa sa ankò non. Gade, analoji doktè Abelard se ke kounye a la w al fonde yon fwaye, yon fanmi, se li ki enpòtan. Sa vle di, Paske yo, jeneralman, yo kontwole w apati de manman w ak papa w. E lè w pran yon lòt fi, ou fè pitit avèk li, kounye a, se ou ki manman ak papa w, se yon lòt fanmi, se yon lòt bagay. Kounye a la, se yon lòt fanmi. Menm si an Ayiti, reyalite a di, grann, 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 kouzin, tantin, nou tout se fanmi. Tout nèt, se yon sèl fanmi. Tout bagay yo entèkonekte. Se te dènye mo a sa, Doktè Abelard, oubyen Chevèk pran l nan men w? Bon, anfèt, se finalman m fini pa abitye avèk sa. Nou pa janm kite m fin di anyen la. Nou pa janm kite m fin di anyen la. Donk, bon, vwala, dènye mo a se pral sa. Fòk Ayisyen pwodui plis sitwayen. Sitwayen, sètadi, nan, ki kwè nan peyi a. Ya, sitwayen, se nan milye piblik yo, tout kote, ke tout moun vin yon sitwayen, nan sans ke tout moun vle wè byen peyi a. Lè yon moun wè yon nèg jete yon fatra nan lari a, fò l ka di a monchè ou pa ka jete fatra nan kote ke chak moun gen responsabilite, chak moun kwè ke yo kapab kontribye nan fè peyi a vin pi bon. Men pou nou fè sa, fòk chak sitwayen, chak timoun, chak moun resevwa yon minimòm dedikasyon ki pèmèt yo vin plis aktif nan lavi peyi a. Vwala. Si w vle w gon dènye mo? Kale pwa anba tonnèl tabou. N ap pran randevou pou lòt semèn. Non, demen! Demen, nou gen randevou demen. Kote nou pral pale jisteman de kesyon e Yves Marie ta swete ke nou pale de kiyès moun ki Ayisyen. Ayisyen se kisa l ye menm. Nou pral defini kilè w Ayisyen selon konstitisyon. Epi, emisyon demen an se yon emisyon vrèman teknik paske nou pral pale selon konstitisyon an, men kilè w Ayisyen. Nou pral pale de pitit dyaspora yo, timoun yo ki fèt isit yo nan ki kategori ke yo tonbe. Nou pral pale tou de Ayisyen ki an Ayiti k ap vin fè timoun aletranje nan ki kategori yo tande. Men, se yon kale pwa tout bon wi, paske definitivman nan kale pwa a, moun yo pale avèk lang de bwa, sovè, yo pa sere, yo pa kache koze, nou pa pè pale, paske deba a fòk li fèt. Gen anpil, anpil ipokrizi nan kominote ayisyèn nan, nan milye ayisyen yo. Ayisyen pa diskite sa yo bezwen, yo pa pale sa yo bezwen. Yo diskite klan, yo diskite koulè, yo bagay ki pa enteresan. Yo pale de kesyon de lavalas, konvèjans, moun anwo, moun anba. Men, touche reyalite sosyal yo, touche enjistis sosyal yo nan plè yo ke tout moun, kèlke, nan nenpòt ki nivo nan peyi Dayiti, e nou kapab travay nan nivo sa a, sa pa rive fèt. Paske, tankou jan Abelard sot di l talè a, lè ou jete yon boutèy nan lari a sou yon pil boutèy, se pa ti boutèy ou a ki pral vin fè fatra deyò a, no, se yon boutèy anplis. Se yon fatra anplis ke li ye. Ki vle di, si ou menm kòm sitwayen ou deside di, a, m p ap jete sachè plastik la nan lari a, epi yon lòt sitwayen di l p ap jete l, w ap sezi wè yon bon maten ou leve nan lari Pòtoprens, pa gen fatra nan lari a. Poukisa? Paske sitwayen yo te deside ke yo p ap jete fatra a nan lari a. Kidonk, responsablite a, se responsablite nou tout. Se responsablite sila ki pi fèb la, tankou responsablite sila ki pi gran. Kote ke n ap goumen pou ke moun ki gen mwayen nan men yo pa mete pye sou kou nou, men konsa nou menm tou, n ap veye konpòteman nou pou nou fè yon peyi kote tout pitit peyi Dayiti kapab viv ladan l, kote tout sa ki deyò yon jou a gen plas, a gen espas ki fèt, a gen pil pwojè de devlopman pou yo ka antre, pou nou ka jwenn plas pou nou viv. E konsa, avèk lalwa, avèk regilarizasyon, nou ka bati yon peyi où il fait bon de vivre, où ses enfants peuvent chanter, hein, au cœur, je suis heureux, vive Haïti. Kale pwa anba tèlè tabou, nou kase yon lòt randevou demen a 11 è, nou pral pale anpil. Kidonk, tout moun kòmanse pare ti chèz ou pou vin chita devan live ou. Talè konsa nou pral poste videyo sa a sou chanèl YouTube nou, ki se Tabou Network. Depi w tape Tabou Network, ou sipoze jwenn emisyon sa a, ou di mwens tape Kale pwa anba tèlè tabou. Nou te pran yon plezi jodi a pou nou te resevwa doktè Mérithès Abélard. Byen ke m wè doktè a yon ti fache, m espere ke m pral ba l yon vè diven epi m fè l sou epi l a defache avèk mwen. Non, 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 fò w retire sa. Nou pa bwè kleren. Ou pa fache? Nou pa bwè kleren? Oh non, kleren an bon. Nou pa bwè kleren. Non, bezwen kèk ti kleren papa. Pataje live la. Non, men se kleren lakay, kleren. Pataje live la. Oh, li gon kote lakay mwen yo rele Katye Mawon, se pa Katye Mawon non, Kadouch. Oh, ki fè pi bon kleren. Ou imajine si se Kadouch nou te chita la, nou t ap byen viv. Pataje live la. Share li a zanmi w. Ou poko retire ke m pa fache a non. Oh non, doktè Abela pa fache. De tout fason l ap tounen ankò. Nou pa dakò, doktè Abela nou pa dakò. N ap retounen pou nou repale sou yo ankò. Jiskaske nou rive nan yon pwen ke nou antann nou. Nou ka toujou pa antann nou, men n ap toujou zanmi. Pou nou antann nou. Fòk nou antann nou pou nou konstwi yon bagay ansanm. Men, de tout fason, anpil moun toujou panse, tankou gen yon mo an Ayiti ki vle, ki di konbit, ki di rasanbleman, yo toujou panse se yon pakèt moun ki dakò ansanm ki fè konbit ak rasanbleman. Li pa souvan vre non. Nou chak ka wè bagay la yon jan diferan, men sa ki enpòtan an, se ke nou tout ki la se yon pakèt moun ki renmen peyi yo, ki renmen Ayiti, e se pou byennèt peyi nou ke nou ap pale. E sou sa, pa gen yonn nan nou la k kandida, kwè m si w vle. Epi omwen gen de bagay n ap toujou pa dakò sou yo, men pou nou travay an konbit, omwen gen yon bagay nou travay, nou dakò sou li, epi nou gen des objectifs communs, nou kontinye travay sou yo pou nou atenn objektif sa yo. Objektif komen se Ayiti, pataje live la avèk zanmi ou, like li, fè kòmantè, voye mesaj pou nou, menm jan avèk Yves Jean Marie fè li, di nou kisa ou. Epi ou ka rele nou tou nan 5 85 483 26 63. 5 85 483 26 63. Nou pwomèt ou ke n ap toujou mennen envite serye, vrèman enteresan tankou Doktè Abela ki pa dakò avèk nou ditou, pou nou vin fè yon kakofoni sou podyòm nan. Men se yon kakofoni kote ou ka jwenn sans ou. Mèsi bokou. Bon, on dènye mo, on dènye pawòl. E solisyon, nou renmen pale de solisyon. E nou pwomèt ou pwochen emisyon an, lè nou fin dekòtike tout pwoblèm yo, di yo, e pale dyaspora mal, yè, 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 men sa yo pa fè tou. Epi pou nou pale, pou nou pote solisyon yo, paske solisyon ekstrèmman enpòtan pou nou. Ale, babay tout moun, mèsi tout moun ki te branche live la, Yves Marie, Ladenson Fleurival, Steve Louimar, Yves Lambert, Violette Similien, Fritz Duchesne, Stevenson Beauvais, epi tout zanmi nou ke nou pa p gen tan pou nou wè, bon se sa k devan nou yo nou di, epi a la pwochèn, ale, babay tout moun. Babay mesye. Babay. Adios. Sa va. À bientôt.